tande vwa w k ap di mwen pran kouraj. Ou leve mwen, retire m nan pousyè a. Ou fè m rive kote m pa t espere. Avèk ou, anyen pa enposib. Ou leve mwen. Ou kache mwen nan ou. Ou leve mwen, retire m. Ou fè m rive kote m pa t espere. Avèk ou, anyen pa enposib. Ou leve mwen, kache mwen nan ou. Mwen di bonjou a Sè Louis Roseline, a Frè Idris Saintil, Frè Kenson Destin, fiyèl mwen, Sè Evana, madanm mwen, ki ap swiv nou nan moman sa a. Nou salye Naïda Casseus, Sè. Nou salye Dawid Darvens, Darwens, Darwans, mwen gen Darvens, mwen salye Sè Louis Roseline, Bondye beni nou. Mwen di nou byenveni nan live la maten an. E n ap tann lòt moun yo k ap anvayi nou maten an. Mwen salye frè Guy Macena k ap koute nou di kote de Brezil, ensi ke sa fam, son enfant. E mwen salye tou lè manm de legliz evanjelik du de Gozen e k ap koute nou patou, Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, Ayiti, avèk Sen Mak, Plezans, Lelanbi e legliz Mè. Nou salye tout dirijan, tout entèsesè, tout mesaje, tout konbatan k ap mennen le bon konba, le bon konba de la fwa, konba ki gen anpil detou, ki gen anpil koub, ki gen anpil flèch. E maten an, nou di w byenveni nan lemisyon Suis-moi. E mwen mande ou, silvouplè, ede mwen pataje li pou ke plis moun kapab wè li, paske mesaj la li konsène lemond. Ebyen, pito yo tande yo pa kwè olye ke yo pa tande. Le frè Jobson, fils Emiliano, nou salye w. Frè Carl, Doktè Carl Denis de Gozen de Plaisance. Frè Jean Eben Belris, Gozen de Plaisance, mwen salye nou. Mwen salye w ankò yon fwa frè Guy. E frè Port-au-Prince, frè Jean Eben, e Doktè Carl Port-au-Prince. Mèsi sè Doucha pou la rectification. E nou di byenveni a tout le monde. E like li e pataje li silvouplè. Le jeu en vaut la chandelle. C'est un devoir de le faire. Nous nous mettons à votre service, vous devez vous mettre aussi au service des autres. Puisque vous avez l'opportunité de suivre le live, eh bien, donnez aussi l'opportunité aux autres de le suivre. La sœur Gabriela Mathurin, la sœur Serge, du côté de Brésil, Gozen du Brésil. E frè Mackenson Milien Gozen de Chili, Santiago. Nou salye le frè Louis Bénis Calix, bòpè mwen. Nou salye madanm pastè Philippe e pastè Philippe Isidore, sè m, bòfrè m. Nou salye pastè Daniel Douchard, nou salye e Wilner Douchard, gran frè mwen. Mwen salye tous les auditeurs de Plaisance du Sud, là où je suis né. Nou vle salye Gozen de Kissimmee. Nou vle salye la sœur Myrthe Duvert, la sœur Muriel René, doktè Saget Henriette. Nou salye frè Alex, frè Marc Arthur qui est toujours présent et ki ap vini kanmenm. Nou salye la sœur Nadège Rabat, la sœur Néhémie Désilmé qui va nous rejoindre dans quelques instants. Nou salye notre metteur en ondes, Ricken Duchael Douchard. E nou vle salye la sœur Célène, qui est notre technicienne, le frère Amski, le frère Kendy qui nous écoute en Haïti, la sœur Rosna François, sœur Sylvina, sœur Mercier, je vous salue tous. Frè Eddy Excellent, frè Eric, nou salye le frè Eddy Excellent, Gozen de la France, nou salye w, m konnen w ap la kanmenm. Tous les gozenistes et les gozéniens, gozéniennes, nou salye nou. Nou salye la sœur Gerda Douchard qui nous écoute en République dominicaine, ainsi que son mari qui nous écoute, je ne me rappelle pas, ou du moins Royaume-Uni. Nou salye la sœur Lily Clénor, Chili, sœur Sylvina Delray Beach. Gen yon telefòn kanmenm. La sœur Marie Nativita, notre amie de vieille date, notre sœur. Nous saluons le frère Dieu merci et nous te remercions, le frère Dieu merci. Yes. Frère Excellent nous rejoint comme c'était dit. Nou salye pastè Claude Onel. Nou salye pastè Claude Israël. Nou resalye ankò frè Excellent. Maten an, nou genyen live la ki pral fonde e ki pral gen, nou pral bay des explications sur des prophéties pou nou kapab mete w update ansanm avèk nou, paske si nou rantre api di ou des prophéties ki akonpli, ebyen, ou kapab gen difikilte pou konnen, konprann men nou prale fè yon etid, nou pral fè yon ti etid biblik de fason aske pou nou kapab mete w ajou, pou w kapab wè ce qui a été dit et ce qui est en train d'être fait. Nou pral matche, nou pral mikse ce qui a été dit, ce qui a été écrit, avec ce qui est en train d'être accompli. On va voir différentes phases, différentes, kòman m ta di, e kòman yon pwofesi kapab konpòte li. Pwofesi, gen moun ki di depi se pwofesi fòk li akonpli. Non, pwofesi pa oblije akonpli. E nou pral wè sa avèk Labib an men. Nou pral wè sa. Et ce sont des études approfondies pou kapab konnen le temps où nous sommes, qui est la fin du temps de la fin. Pour comprendre la fin du temps de la fin, il faut faire référence aux Saintes Écritures, à ce qui a trait à ce qui a été dit. E se sa lapot Pyè te fè lòske le jour de la Pentecôte, le Saint-Esprit te survenu sur les tout hôtes ki te nan la chambre haute. Ebyen, lè Pòl te oblije fè yon Pyè te fè yon rapèl de ce qui a été dit. La sœur Bonita, notre petite fille de Gozen, des fidèles de Gozen, qui sont restés toujours fidèles à Gozen, le frère Nazaire, frère Alex, des Gozénistes et des Gozéniens de partout qui nous rejoignent ce matin et nous allons dire beaucoup de choses ce matin comme toujours. E se de fason aske ou gen enterè pou swiv e tou sa n ap di kounye a pou w ka konnen sa nou pral di pi devan. La semèn dènyè, ou di mwens samdi dènye, nou te pale ou, nou te ba w anpil pwofesi ki te ekri, nèspa? Sa ki te di e an se ki a trè a Israël nan Detewonòm 32, pwomès ke Dye avè fèt e an favè d'une nation, men pa une nation qui est située parmi les meilleures, peut-être qui est située parmi les pires nations que Dieu dit qu'il allait utiliser pour faire faire de la jalousie à Israël. Et ces paroles ont été prononcées par Moïse dans Deutéronome 32, juste avant sa mort. Il a dit à Israël que le royaume de Dieu lui sera enlevé et sera donné à une nation. Mais la caractéristique de cette nation, c'est que cette nation est une nation insensée. Un peuple qui ne ressemble pas à un peuple. Et aujourd'hui, nous voyons que cette prophétie est en train d'être accomplie et c'était aussi dit à travers Jésus-Christ dans Matthieu chapitre 21. Jésus avait aussi réitéré cette prophétie et pour dire que la pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle, c'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. E nou pral wè osi yon pwofesi konn akonpli plizyè fwa, puisque cette parole prononcée par David, eh bien, c'était aussi répété par Jésus pour lui-même. David était une pierre rejetée, méprisée même par son propre père qui l'a oublié. C'est après l'insistance du prophète qu'il finit par dire, bon, ok, j'ai un petit, il est dans le jardin. Ok, on pourrait dire, qu'est-ce que cela? Puisque les autres ne sont pas qualifiés, eh bien lui, il ne sera pas non plus qualifié. Pas la peine de citer son nom. Et c'est ainsi que David, je dirais, dans l'un des psaumes, il a dit, la pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. C'est de l'Éternel que cela est venu. Jésus-Christ est la pierre rejetée par ceux-là qui bâtissent, qui construisent de son temps. C'est pourquoi on le qualifie de fils de Joseph, le fils du charpentier. C'est-à-dire le charpentier, c'est un métier et donc, dont les pauvres utilisent ou bien pratiquent en Israël. Le berger, celui qui est berger, David fut berger. Ce sont des métiers méprisés en Israël. Berger et charpentier, n'est-ce pas? N'est-ce pas le fils du charpentier? Haïti, c'est un petit. Dieu se sert des choses faibles du monde pour confondre les fortes. N'est-ce pas? La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissent aujourd'hui, c'est Haïti. Elle va devenir la principale de l'angle. C'est de l'Éternel que cela va venir. Et ce sera de l'étonnement pour le monde entier. Le frère Stanilo Josma, la sœur Rojni ainsi que son mari, ses deux fils sont là autour de cette table pour, eh bien, rehausser l'éclat de ce live ce matin. Les habitués nous rejoignent. Anne Exil Vionès, Sophia Jean-Charles, eh bien, ils nous ont tous rejoints ce matin pour la continuité du travail confié par Dieu à l'église évangélique du Dieu de Gozen et en particulier et son pasteur David Douchard. Mission qui a commencé depuis 9 novembre 2009. Eh bien, nous sommes des porteurs de lumière pour les nations et a commencé avec la nation haïtienne, la nation République dominicaine, ainsi de suite, parce que Dieu va faire quelque chose d'inouï et quelque chose, si l'on vous la raconte, eh bien, vous n'allez pas croire. Vous n'allez pas croire. Et c'est ainsi que Dieu procède. Dieu procède toujours de cette manière. Il procède toujours de cette manière. Parmi ceux-là qui ont cru en Dieu, dit l'apôtre Paul, il n'y en a pas beaucoup de nobles, il n'y en avait pas beaucoup de nobles, beaucoup de riches, ni beaucoup de savants. Il n'y en avait pas beaucoup. Les hommes qui sont riches dans la Bible, on peut les compter sur nos doigts. Et aujourd'hui, on se sert de ces hommes pour manipuler notre pensée, pour dire que depuis qu'on est serviteur de Dieu, toutes choses doivent marcher et de bon train pour vous. Et c'est une fausseté que de prendre de la richesse pour exhiber et pour faire croire aux gens ce que la richesse est un signe de bénédiction. Archi faux. La Bible ne le dit pas. Au contraire. Bien au contraire. On n'a jamais fait l'éloge des riches à travers les Saintes Écritures. Jacques les condamne parce qu'ils sont pour la plupart, ils sont pour la plupart cupides, ils sont pour la plupart arrogants, ils sont pour la plupart méchants. Et c'est pourquoi aujourd'hui on assiste aux riches d'aujourd'hui qui font des crimes à travers le monde pour pouvoir accroître leur richesse au détriment de la vie humaine. Et Dieu va venger le sang des innocents. Dieu va venger le sang des justes. Dieu va venger le sang des laissés pour compte. Les rachetés de l'Apocalypse 6 avaient demandé vengeance. Et Dieu avait dit, il faut se taire, attendons voir. Il les a donné une robe blanche pour attendre le jour de la vengeance. Et ce jour de la moisson viendra, où tout fils d'Adam né, ce que l'homme aura semé, il le moissonnera. Je salue ma grande-sœur, la sœur Remercil Douchard, qui nous rejoint, le frère Ménard. Ils sont tous nos amis, nos familles qui nous envahissent ce matin. Je ne vois pas les autres, les nouveaux ne sont pas encore venus, mais ils vont venir à coup sûr. Mais c'est vous qui devez les ramener à nous en publiant, en partageant le live, s'il vous plaît. Cliquez pour partager et aimez le live, s'il vous plaît. Si vous aimez Gozen, aimez le live. Si vous aimez Pasteur Douchard, partagez le live. Si vous ne savez pas comment partager, parce que vous pouvez être novice sur Facebook, eh bien, demandez à un petit enfant, parce qu'il connaît tout. Et moi aussi, mes petits-enfants m'aident dans cette besogne. Le frère Ménard, un supporter de Gozen depuis belle lurette. Eh bien, la sœur Gerda a été saluée, il nous rejoint. Sans doute, elle a entendu son nom. Le frère MacArthur nous rejoint. Il paraît qu'il a entendu son nom. Le frère Idriss Saint-Île. Nous allons commencer avec près d'une centaine de personnes. Je souhaite vous voir rester jusqu'à la fin parce que c'est un combat. Il est une sainte guerre entre le ciel et la terre. C'est un grand combat, c'est une lutte sans merci. L'ennemi s'avance, il redouble le pas, il est plein d'assurance, il ne s'arrête pas. Mais sachez-le bien, Christ va combattre. Nous restons près de lui déjà pour l'abattre, déjà pour le détruire, déjà pour l'anéantir. Et son épée à lui. Je veux saluer un ouvrier de l'église évangélique du Dieu de Gozen de Kissimmee. Il s'agit de notre frère bien-aimé Jean-David Noël, ainsi que sa femme et ses deux filles qui nous écoutent à Poinciana, si je ne m'abuse. La sœur Sylvia Marie Lindiana Pierre, se la sœur Darline. Donk, gen yon seri de non, si w pa abitye avèk yo, ou p ap twò konnen yo e sou Facebook la. Donk, Louis Roseline. Donk, puisque nous avons beaucoup de gens qui nous écoutent ce matin, et dès le début, eh bien, nous allons commencer, et ceci par la prière, et puis investissons le champ de Dieu par la prière. Éternel notre Dieu Tout-Puissant, nous bénissons ton nom pour ce que tu es et pour ce que tu fais. Merci pour cette opportunité qui est nôtre de pouvoir nous approcher du trône de la grâce pour être secourus dans nos besoins. Nous avons besoin de toi, nous avons besoin de ta présence et nous en avons soif parce que Seigneur, sans toi, nous ne pouvons rien faire. C'est toi seul qui est notre espérance, c'est toi seul qui est notre espoir en cette fin du temps de la fin et ceci a été toujours, mais aujourd'hui, nous voyons tomber autour de nous 10 000 et 1000, eh bien, d'un côté comme de l'autre, eh bien, on ne sait quoi faire. Mais nos yeux sont restés rivés et braqués sur toi. C'est toi seul qui peux nous sauver, c'est toi seul qui peux nous épargner. Selon la promesse qui nous a été faite à travers ton Fils Jésus-Christ dans Matthieu 24, eh bien, si les jours n'étaient abrégés, personne ne serait sauvé. Et, eh bien, les jours seront abrégés à cause des élus. Puisque nous sommes des élus, les jours sont abrégés. Et en ce qui a trait à ce qui se passe aujourd'hui dans ce monde, eh bien, on voit que personne ne serait sauvé du coronavirus, puisqu'il atteint tout le monde dans un clin d'œil, et cela n'était pas ni avant et ne sera ni après, selon ce que tu as dit, parce que depuis le monde est monde, on n'a jamais vu une chose pareille. Même les guerres mondiales, il y avait des pays qui en étaient exceptés. Mais aujourd'hui, eh bien, tous les pays, eh bien, sont frappés par le corona, le Covid-19. Eh bien, Seigneur, nous te demandons de nous raffermir la foi, de nous aider à espérer, eh bien, en toi, parce que tu es notre unique espérance, et c'est en toi que nous avons de l'assurance. Merci pour nos auditeurs et qui sont fidèles à l'écoute de ce qui est en train d'être dit, puisque ce que nous sommes en train de dire, nous sommes exactement ton porte-parole, comme tu nous as élus, tu nous as choisis pour parler de ta part et pour vivre beaucoup d'événements dans un passé récent. Et ce matin, nous voulons encore une fois récidiver, nous voulons encore dire l'histoire que nous avons vécue pendant ces 10 dernières années et nous voulons aussi consulter les Saintes Écritures pour faire voir au peuple de Dieu, eh bien, ce que tu as déjà dit par tes prophètes d'autrefois qui avaient annoncé ce temps de la fin qui sera un temps effectivement fâcheux, ou un temps où la force du peuple saint sera réduite. Et c'est ce que Daniel avait prévu, la force du peuple saint, eh bien, sera réduite. Et aujourd'hui, le peuple de Dieu, et de la même manière que Jésus-Christ avait dit, eh bien, quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi? La foi sera rare. Et c'est ce à quoi nous assistons en ces jours-ci. Nous te demandons de nous aider puisque tu n'as pas prévu que tout le monde abandonneront la foi, mais tu dis que la foi sera rare. Et nous sommes contents de ce que nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais de ceux qui ont la foi, comme dit l'auteur de l'Épître aux Hébreux, de ceux qui ont la foi pour sauver leur âme. Merci pour ta présence et ce matin, nous voulons croire que nous allons parler d'une façon telle que nous n'avions jamais parlé parce que chaque jour, nous voulons faire ton travail de mieux en mieux. Et nous réclamons ces grâces dans le précieux nom de Jésus, notre divin Sauveur. Amen et Amen. Eh bien, je dis Amen. Eh bien, on va commencer et je ne vais pas saluer les gens parce que on l'a déjà fait dans dans le mise en train. Et puis, on va continuer ce matin. Et juste, je vais resaluer ceux qui nous ont rejoints déjà. Et je vais saluer le frère Pierre, jeune Pierre-André, qui sont des supporters de toutes sortes. La sœur Elodie Jean-Pierre d'Haïti, une bien-aimée de Gozen. E m ap mande m èske l pa Gozen, m pako konnen si l pa Gozen, m poko konnen sa l ap fè. En tout cas, on va voir. Ce sont aussi des élèves de notre petite école. Est-ce que c'est une petite école? Mais notre petite, dans le sens affectif, notre petite école Rhéma d'Étienne, où nous avons plus d'une quatre-vingtaine d'étudiants qui sont très amicales, très aimables et qui soutiennent comme un seul homme le ministère Gozen et le ministère de Pasteur Douchard. Eh bien, maintenant, on a déjà commencé, mais on va continuer encore avec les gens. Et puis, j'ai déjà salué la sœur Myrthe. Et puis, on va voir maintenant avec ce qui, je l'ai dit déjà à travers notre émission Thérapie spirituelle, il y a au moins quatre choses qui peuvent arriver à une prophétie. Je vais essayer de parler français un petit peu plus parce que je veux croire qu'il y a des gens qui ne parlent que du français en Afrique, en France et dans d'autres pays d'outre-mer comme au Canada et qui parlent, il y a beaucoup de nations qui parlent français et je vais essayer de les toucher. Eh bien, c'est ainsi que nous allons parler de la sorte. Et en tout cas, il y a quatre choses qui peuvent arriver à une prophétie, et même cinq. Je vais utiliser le langage, le style d'Étienne. Et trois choses, trois crimes, et même de quatre. J'aime ce style. Il y a quatre choses qui peuvent arriver à une prophétie, et même cinq. Eh bien, on va voir. Je l'ai dit déjà pour ceux-là qui m'ont suivi dans la thérapie spirituelle, et je vais le redire avec beaucoup plus d'emphase, parce que pwovèb la di, kòman di, devan je, kòman? Hein? Nan benyen pa gen kache lonbrit, oubyen nou parèt e tout kò nou. Efektivman, ou wè ki moun ki t ap fè terapi espirityèl depi 2016, sa fè 4 an. 16 décembre 2016, nous avons commencé une phase dans notre mission, c'est celle de nous présenter au public international. Et maintenant, nous sommes à Facebook pour nous présenter au public mondial, n'est-ce pas? Et nous avons besoin de personnes engagées pour faire circuler ce travail. OK? Et c'est vous, vous êtes choisi comme témoin. Èske w pa konnen ou se yon espesyal? Se ou Bondye chwazi pou temwen. Valè sa ki mouri nan tout fanmi w yo, valè sa ki mouri nan legliz yo, valè sa ki mouri nan kowona, valè sa ki mouri nan 12 janvye, valè sa ki mouri nan maladi vant mennen, ki mouri nan siklòn, valè sa ki mouri nan anba bal, valè sa ki mouri nan anba kidnaping. Èske w pa konnen ou se yon temwen? Se ou Bondye chwazi pou temwen. Pouki move jou yo fè ou doute? Jezi mande pou ou pa enkyete, ou se yon ras eli, ou se yon pèp aki, se ou Bondye chwazi pou temwen. Vous êtes témoins de ces choses. La mission Église évangélique du Dieu de Gozen est témoin du commencement de la fin des temps, puisque Dieu nous avait fait appel. Eh bien, comment faire un jumelage en ce que nous sommes en train de vivre en Haïti et ce qui a été écrit? Comme je l'ai dit tantôt, m te montre w des prophéties ki te anonse ke gen yon nasyon ke Bondye e pral ranplase Israël. Sa vle di y avait des prophéties en faveur d'Israël e pwofesi yo vin anile, yo chanje, yo chanje. E se apati de enspirasyon Bondye ki fè m ka di w tou sa, paske mwen m poko li l nan okenn liv non, e poutan yo anndan Bib la. Ok, yo anndan Bib la, m poko li yo. Si w li yo, fè m konnen ki liv ou te li deja ki di w pwofesi konn anile. Si vre ke yo toujou di w kreyon Bondye pa gen gòm. Si vre ke yo toujou di w tout bagay te deja fèt depi letènite, pa gen anyen k chanje, Bondye pa konn chanje davi, tout sa l di l di l nèt. C'est une fausseté à laquelle ke w pa sipoze kwè paske Dieu sait changer d'avis. L'autre avait dit, seul Dieu et les imbéciles qui ne changent pas d'avis, mais moi, pasteur Douchard, je vous dis que seuls les imbéciles qui ne changent pas d'avis. Seuls les imbéciles qui ne changent pas d'avis. Sa vle di moun nan, depi l te gentan konn yon bagay yon jan, l p ap chanje davi. Li te nan yon vye relijyon k ap mennen l nan lanfè, sa pa gade l, se ladan l te jwenn manman l, se ladan l li te jwenn papa l. Bon, depi lontan, se ladan l te batize, se nan legliz sa a yo te marye l, ki mele l, sa pa gade l, paske l abitye, il ne peut pas changer d'avis. Eben, seuls les imbéciles qui ne changent pas d'avis, alors que Dieu sait changer d'avis, en maintes occasions, Dieu change d'avis. Et péremptoirement, Dieu dit dans Jérémie chapitre 15, li di, si m t ap pran rezolisyon, m te di yon nasyon, m ap beni w, m ap fè w sesi, m ap fè w se lòt bò. Men l di, si nasyon sa a revele l engra, se yon rezime m ap ba w. Sa m te di a, m p ap fè l ankò. E si m te di yon nasyon, m ap fwete l, m ap kale l, m ap detwi l, epi nasyon sa a, eben, pran konsyans, li mande padon, enben, sa m te di m ap fè, m ap detwi a, m p ap detwi l ankò. Sa m te di m ap fè a, m p ap fè l ankò, nan le sans pozitif, e sa m te di m pral fè nan sans negatif la, m p ap fè l ankò. Ebyen, tou sa yo, yo anndan Labib, men malerezman. Malerezman, nou vin pa pran responsabilite nou, nou vin pèdi notre sens de responsabilité paske nou gen yon sòt de fatalite nan lespri nou kote ke, eben, nou kòm di tèt nou, si m se yon vakabon, se paske Bondye te vle m vakabon. C'est archi faux. Si w wè Adan manje fwi a, Bondye konnen fò l te manje l. C'est archi faux. Bondye konnen l ka manje l, men Bondye pa t dwe konnen ke l fòk li manje l. Sinon, Dieu serait méchant. Ou wè yon grann diferans? Ou wè yon grann diferans? Bondye konnen Adan ka manje l, men l pa oblije konnen l ap manje l. Si l konnen l ap manje l, epi se konsa l fèt, sèke pa gen pèsonn ki responsab anyen, se Bondye ki chita fè yon bann senaryo sou latè, epi l fè lèzòm ap fè tenten, epi li menm li pwograme tout afè l deja, epi etsetera. Se archi faux. Se yon seri de foste fò n retire yo nan lespri nou pou nou kapab konprann l'accomplissement des choses, de certaines choses jodi a la. Si pou m pale w de pwofesi, e si m pale w de l'accomplissement des prophéties, si gen yon seri de prereki nan tèt ou m pa retire yo, w ap mal pou konprann. E se sa k fè m ap fè le travail de déblaiement. N ap debleye l. Bondye kreye w a tout volonte w pou w deside pou w croire et ne pas croire. Celui qui croit, dit, celui qui ne croit pas, date. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit, sa vle di quiconque croit, quiconque vle di quiconque, nenpòt moun ki kwè. Men l pa gen kesyon m te sove avan, Bondye konnen tout moun k ap sove, l te pran yo avan, li triye yo avan, sa k p ap sove yo, e pa fòt yo, paske Bondye pa t gentan chwazi yo avan. Se archi faux. Bondye bay opòtinite pou fè yon chwa. Jezi vini, l bay de chemen, yon chemen ki mennen nan lanmò, ou ka pran l si w vle, e yon chemen ki mennen nan lavi, ou ka pran l si w vle. San ke nou pa anile, il y a des personnes mandatées, des personnes spéciales, très spéciales et très minimes sur la terre que Bondye delege pou akonpli son dessein. C'est autre chose. C'est autre chose. Mais tout le monde peut être sauvé. Lawon ki te lakwa, ki te kwè a, se li ki deside pou l kwè. E lòt ki pa t kwè a, li deside pou l pa kwè. Epi se fini. That's it. Ou ka kwè tou kòm ou ka pa kwè. Donk pa kite yon bann bagay nan tèt ou. Bon, mwen menm, depi pou m vin konvèti, m ap konvèti kanmenm. M mèt fin pran tout plezi m nan mond lan. Depi pou m konvèti, m ap konvèti kanmenm. Wi, ok. Men se pa yon fòmil biblik. Sa peut arriver ou konvèti vre, men se pa fòmil pa Labib la. Se nenpòt lè ou vle a ou gentan Bondye chans pou ou pa gentan mouri, enben ou mèt bayi la. Men atansyon, gen yon seri de privilèj se ka moun w ap tande yo. Fin gaspiye tan ou, aprè sa ou pral nan chemen lò, ou pral nan dlo lò, Ou pral nan sesi, ou pral nan Nouvèl Jerizalèm. E tout moun ki pral met pwent pye nan Nouvèl Jerizalèm sa, ke Jezi te pale a. Jezi montre rentrer dans le royaume des cieux, se pa choz fasil. Oubyen fè pati des 144 000 rachetés qui doivent entrer dans la Nouvelle Jérusalem, ce ne sont que des combattants. Ce ne sont que des combattants. Des moun ki deside pou fè de wayòm Bondye a leur priorité, k ap chèche premyèman le royaume de Dieu et sa justice. Bon, mezanmi, sètèn fwa lè w fin chache tout bagay, epi lè w pa jwenn, menm lè w pa jwenn anyen pou w chèche, ou prefere chita, ou pa gen pou, bon, wayòm Bondye a pa menm vin dizyèmman nan pwogram ou. Epi aprè sa, Kris ap vin ranmase yon pòsyon, epi o detriman dèzòt. Epi tout moun k ap fè dezòd, Kris ap vin pran yo, epi l kite rès dezòd yo, epi li fè patipri. Dieu ne fait exception de personne. Ok? Nou vwè? Dieu ne fait exception de personne. Celui qui le craint et qui pratique la justice lui est agréable. Il ne fait exception de personne. E nou menm jodi a, nou prezante yon levanjil eksklizif. Nou di wi, se m te sove, j'ai été sauvé, je serai sauvé, je serai toujours sauvé. Epi nou lan kontrefason de levanjil. Nou toujou pran yon grenn vèsè ke nou mal konprann, epi nou fè l kraze tout lòt vèsè ke nou ta sipoze konprann ki trè klè. Èske nou konprann? Nou pran yon vèsè ki difisil pou moun konprann, nou pran l, nou fè yon doktrin, alò ke sa k fasil pou nou konprann yo, nou meprize yo. Èske nou wè mechanste ke nou fè pwòp tèt nou? Nou wè mechanste, n ap detwi pwòp tèt nou. Sètèn fwa nou tèlman mechan, nou vin fè mechan ak pwòp tèt nou. N ap detwi tèt nou avèk vye rezonman relijye nou yo. Ou konprann? Jezi di pou nèg rich yo, li pi fasil pou yon chamo pase nan yon je zegwi, pase pou yon nonm rich rantre nan wayòm syèl la. Donk, nan ka sa, èske Jezi fè elòj pou richès? Si yon moun jodi a w ap fè elòj pou richès, ou pa nan ling Bib la, ou nan ling pa w, ou nan ling sistèm kapitalis, avaris, kraze pou monte, fè kont mal taye pou rive, enben sa e sistèm sa, men sistèm Bib la, non. Sistèm Bib la, non. Sa pa anpeche ke w ka rich, men pran moun, pran Salomon pou prezante, pou montre moun kretyen konn rich, ban m 10 moun ke w konnen ki te rich anndan Bib la. Ban m 10, ou wè, m di w ban m 10, pou m pa pran yon men, wi, men m pran 2, pou w pa ka jwenn yon kote pou w pase. Di m pami tout moun ki te kwè nan Jezi yo, di m 10 ou konnen ki te rich. Epi jodi a ou ka fè la richès kòm yon kilt, kòm yon kalite kretyèn. C'est une aberration. Pataje mesaj la pou pèp Bondye a soti nan fè nwa, fè nwa ka pral detwi yo. Pataje l. Pa kite m ri non, men fò m ri wi mes frères. M pa ka pa ri. Pou m wè la Bib osi klè sou yon seri de dosye epi moun foure tèt yo nan twou e yo drene moun dèyè yo nan twou. Yo drene moun dèyè yo nan twou. Donk veye kò w ou menm. Pran san w. Pa konnen le salut se yon blag li ye. Se goumen. Beaucoup de tribulation pour rentrer dans le royaume des cieux. M pa pale w pou sove. Sove se yon lòt dosye. Men sove, kòman gen anpil nan nou ki ka sove kòm atravè le feu. Gen anpil nan nou tou ki pral elimine. Bondye pap ka fè anyen avè nou, nou pap bon ni pou lanfè, ni pou paradi. Epi nou inegziste, nou pral ale nan laneyantisman. Sa se revelasyon m ap ba w la. Gen moun, anpil, gen moun ki pral nan dezè arid. E pa ti pla, e pa de plas non. Lè Jezi di il y a beaucoup, il y a plusieurs demeures la, e pa de demè Bondye gen. Chak moun pral nan demè pa w, demè pou lekel ou laquelle ou te travay la. Ou pral nan demè pa w. Gen demè pa yo se dezè arid. Li pa p lanfè literalman, men se ti frè lanfè. Dezè arid. Genyen ki prale, ki prale, ki prale elimine, elimine w nèt, ou pa egziste. E pou fini. Genyen ki ka gen, ki ka gen nanm, men ki pa gen kò. Ki ka gen nanm, ki pa gen kò. Yo anndan Bib la, wi. Oh, qu'un homme, que tel homme soit livré à Satan pour la destruction de son corps. Ou konprann? Gen moun se kòm riminan ou pral ye, ou pa gen kò. Gen moun k ap sove, men kòm atravè le feu. Le salut à travers le feu, c'est un salut dangereux, c'est un salut misérable, comme à travers le feu. Ou sove nan dife. Sa k pase? Ou konn gen sikatris, ou al fè 3 mwa lopital, ou antre nan koma, etc. Se yon sali mizerab. Ou la? Ou la? Gen plizyè faz nan sali a. E w ap rekòlte, e pa san rezon Jezi te di, m ap vini, retribisyon m nan men m, m ap bay chak moun selon sa yo merite. Anben, ou menm ou konnen, tout moun pral nan menm kote, tout moun pral menm bagay. Pa gen pale franse, konesans pral fini, archi faux, konesans pral fini, richès pral diparèt. Kèl konesans ki pral fini an? Bon, nous connaissons en partie, nous prophétisons en partie. Mentnan, ti konesans ki gen an, se ti kras li ye. Gen yon lè nou pral gen la plénitude de la connaissance. La plénitude de la connaissance. Ya, merci. Vous aurez la plénitude de la connaissance. Men nou wè, e sa k fè, il y a beaucoup de gens parmi vous qui ne, kòman m ta di, ki pa okipe yo d'anyen paske konesans pral fini. Se fo. E pa de foste nou anseye tèt nou e nou kwè ladan l. Alòske Labib di konesans pral ogmante. Pòl di nou konnen yon ti kras e gen yon lè n ap konnen comme j'ai été connu. Nou vwè, nou wè bagay yo? Nou wè poukisa tout pwoblèm moun gen a pastè Doucha, paske pastè Doucha pa ka di bagay yo jan tout moun ap di yo a. Li dwe fikse les choses. Mais je suis mandaté pour ça. Je suis appelé pour fixer les choses. N'est-ce pas? Vous y êtes, les élèves. Nous y sommes. Bon. Mentnan, sa ki ka rive ak yon pwofesi. Nou di yon pwofesi kapab akonpli otomatikman. Lorsqu'une prophétie s'accomplit de façon automatique, c'est lorsque cette prophétie, c'est Dieu seul qui est l'acteur et l'exécuteur de cette prophétie. Lorsqu'une prophétie pa gen la main des hommes ladan, enben pwofesi sa ka ba w dat, li ka ba w mwa, li ka ba w ane. Lè se Bondye sèl ki pran responsabilite a sou tèt li, menm jan l te fè yon alyans enkondisyonèl avèk Adan, e se a pa Adan, avèk Abraram, se rezon sa ki fè li pa t kite Abraram antre anndan, pou Abraram te siyen pwofesi sa. Si Abraram te siyen pwofesi sa, enben kwè m si w vle pwofesi a t ap gate depi lè Abraram te desann ann Ejip, li t al bay manti, di Sarayi pa madanm li se sè l, epi etsetera, l al pran Aga, Abraram fè yon bann erè, men sepandan se imen ke l ye, kòm Bondye konnen les humains peuvent commettre des erreurs, se rezon sa pou une telle prophétie, lè Bondye pral siyen pwofesi sa ak Abraram, ou wè se Bondye sèl k antre anndan mòso bèt yo ki fann nan, enben se lè Abraram reveye, li gade l wè lafimen an, Bondye tounen yon lafimen pase anndan l, se Bondye sèl ki te siyen pwofesi sa, e se sa k fè Bondye te kapab bay presizyon nan pwofesi sa, pou l di a la katriyèm jenerasyon, pral fè dis, pral fè dat, e pwofesi sa akonpli a la lettre, paske se Bondye sèl ki te siyen pwofesi sa. Amèn wi. E Bondye sèl ki siyen l. Lè yon pwofesi se Bondye sèl ki pran responsabilite l, la gen dat, gen mwa, gen ane. Men lòskin pwofesi lèzòm gen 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 menmiz ladan l, enben pa gen dat pou li. Pa gen dat pou yon pwofesi kote lèzòm gen gen jwèt, gen men pa l pou l jwe paske lèzòm ka fè pwofesi a an reta, li ka menm fè pwofesi a anile. Li ka fè pwofesi a chanje. E m ap ba w tout anndan Bib la. Se sa k fè lè w nan inivèsite sa, sa w pèdi, ou pèdi l nèt. Ou pa ka pa chita. Paske jodi a ou Bondye chwazi w kòm temwen. Menm si frè Eric, Bondye chwazi w kòm temwen. Se sa k fè w temwen epi pou w ale paske ou se yon gwoup select, menm jan les 12 étaient très select pou yo t ap resevwa des provisions divines que les savants de leur époque ne savaient pas. Les savants de leur époque ne connaissaient pas. Et ce que je vous dis, il y a beaucoup de choses que je vous dis, les savants d'aujourd'hui ne le savent pas. Parce que c'est révélé et c'est écrit, malheureusement. C'était scellé. Ou te gen dwa li bagay la chak jou, ou pa t janm wè l. Ou te gen dwa li l chak jou, ou pa janm wè l. E ou fè gwo klas, ou fè gwo etid, ou pa janm wè l. Se jiskaske yo revele w li di, oh! E pa l te ekri? Wi, c'était écrit. Paske nou frekan twòp, Bondye toujou ban nou bagay la an daki pou n pa konn se Bondye n ye. Nou fè yon ti seminè sèlman nou fin swiv, aprè nou fin swiv seminè a, wa pa kouzen nou, menm Sentespri nou fè frekan avè l. Nou pa ba Bondye pot 5 kòb sèl paske nou te pase nan seminè, nou te pase, nou te fè etid, etsetera. Depi nou fin fè yon ti seminè 3 semèn sèlman, nou gentan fò menm pou Bondye. E se rezon sa ki fè Bondye kache bagay yo pou lèzòm, li kite y ap di tenten. Il voulut que nous le cherchions en tâtonnant. Pòl di l wi, en tâtonnant, kounye a l kite nou ap tatonnen. Aprè sa, pou l imilye nou ak Jezi ki ap di nou konsa, ki ap di nou konsa, vous êtes docteur et tu ne connais pas ce que je dis? Vous êtes docteur de la loi, si je vous parle des choses terrestres et que vous ne comprenez pas, et si je vous parle des choses célestes? Ah monchè, ou fè, e kòmsi Jezi ta di nou fè m wont, mesye doktè yo. Men se sa l ye. Paske jodi a, sa Bondye mete yo, nou refize yo. Nou refize yo. Kounye a la, nou tonbe nan yon andisisman. E ou menm ti pèp sa, ki gen chans, ki gen ekran sa, paske gen pil moun ki gen telefòn menm jan avè w, men p ap konn sa k ap di la. Ou se temwen de yon bòn choz, de yon bon ministè. E se rezon sa, yo envite tout bon moun ki kwè nan bon bagay, vin fon feso. Epi pou bouste travay sa pou l al pi lwen. E sa pou m tande w ap di la. E sa pou w deside. Lè moun yo te fin kwè a, enben yo bouste travay Pòl yo. Yo bouste travay Pyè yo. Yo pa t lage yo pou kò yo. E se pou leur propre bien, yo pran relèv. Epi gen gras mesye yo pa t genyen yo, e lòt moun pa t genyen, yo vin jwenn yo. Lespri Bondye ap sot sou Pyè, l al sou lòt moun. Se pwoche pou pwoche, pou sa k sou Pyè a al jwenn ou. Men ou pa pwoche, pa okipe w, w ap gen sigarèt nan men w, w ap gen tafya nan men w, men w p ap konn anyen. Mesi a ap dèyè chanm ou, men w p ap konn anyen. Wa maj ap sot toupatou, y ap vini, maj ap sot toupatou. Aprè 6 mwa, y ap vini, men ou menm, Mesi a dèyè chanm ou, li akouche, ou pa konnen. Ou menm Ewòd, se moun ou pral mande, alò ke Mesi a fèt nan jiridiksyon w, se moun ki sot byen lwen ou pral mande, ebyen lè w tounen vin di m ki kote l ye. Kounye a se moun k ap vin di w, e se sa k rive ak Izrayèl, se moun k ap vin di l Jésus est le Messie, se moun k ap sot nan lòt peyi pral preche Izrayèl de bagay ki sot anndan kay li. Bagay k anndan kay li, kounye a se moun k ap eksplike li l. Jodi a si m jwenn yon jwif se mwen ka esplike l Jezi, alò ke Jezi ta sipoze fèt nan fanmi l, men yo te trayi l, yo te vann li, yo te pann li, yo te abandone l, kounye a m konn Jezi, m rekipere l. E se sa k fè di w qui se lasse perd sa place, se pa yon kesyon mwen te la, m la, se kenbe plas ou, que chacun reste à sa place. Retiens ferme ce que tu as, se sa labib di. Si se labib w ap fè, wi, men si se bagay pèsonèl ou, sa se yon lòt bagay. Men labib di w kenbe sa w genyen nan men w lan fèm pou pèsonn pa pran l. Izrayèl pa t kenbe sa l genyen nan l fèm, epi gen yon nasyon moribond, malpwòp. Pa nasyon pa m nan nan vrè sans lan non, e pa se nasyon sa a, ou prèske pa konn kijan w ta pale de li. Li bon, li move, li tout sa. Men nan sans sa a, malpwòp. Wi, se kounya la, Izrayèl pa kenbe sa l gen nan men l lan fèm, li pèdi l. Jida pa t genyen kenbe sa k nan men l lan fèm, Pòl vin pran l. Imene e Filèt, Alexandre le forgeron, etsetera, pèdi plas yo. Qui se lasse perd sa place. Se yon prensip. M wè sa k fè Pòl, Pyè pral di, bon, si Dieu n'a pas épargné les anges, les anges ont perdu leur place dans le ciel. Ils ont été foutus sur la terre. Ils ont été flanqués sur la terre. Parce qu'il s'est révélé rebelle, ingrat, et Dieu s'en est débarrassé. Epi jodi a nou menm nou di, oh non, Dieu pa sesi, Dieu toujou bon, Bondye sa, li pa gad peche moun, Bondye sa pa kouwè lèzòm, pa gen pwoblèm. Men, èske w konnen Bondye w annafè a? Li di w kòlè l se dife. Li pa fè kòlè fasil, men lè l fè kòlè, se tèt chaje. Li bwote yon seri de zanj, li lage yo atè, sot nan syèl, lage sou figi yo. Epi kounya la, yon moun konnen ou mèt nenpòt jan, Bondye ap vin ranmase w, vin met nan plas zanj sa yo. Se pou pa bon l te jete yo, epi kounya ou konnen l ap vin ranmase sa k pa bon. Ou pa ka gen bon soulye lakay ou, ou pa menm mete, epi w al achte yon bann soulye ke ou pa, ki pi pa bon ke sa w pa mete. Ou konprann? Èske w konprann sa m di w la? Ou pa ka gen yon bann soulye ou pa mete pou pa bon, epi pou w al achte yon seri lòt soulye ki pi pa bon ke sa w rejte pou pa bon an. Enben, se sa nou ta pran Bondye. Pou l rejte zanj yo, epi kounye a pou l vin ranmase nenpòt moun? Enben, tann pou n wè. E piyay. Bonjour tout le monde! Et puis on y va. Pataje live la. Mèsi, frè Kenson. Rapèl, ou pa ka vin la ou pa pataje. Se pou n kite egoyis. Ou rive yon kote, ou jwenn yon machandiz, yon ti pri, ou gen vwazen w lan, fè l konnen. Ou achte pou kò w, ou prefere bafwe l, ou prefere ba l manti. Si w poko jwenn moun Etazini k ap fè w mechanste, avan yè m ap pale sa avèk sè Docha. W ap vin isit la, gen moun Etazini ki konn, ki ka konnen yon seri davantaj pou ou menm, li p ap kite w konnen l. Mechan sèvitè, ou menm pa kouwè yo. Ou jwenn yon bagay ki bon pou yon moun, pataje l avè l, fè l konnen. Pa mechan nan vi w. C'est une méchanceté. Ou konnen bagay sa gen yon kote l vann 30 dola. Ou konprann? Ou li vann 30 dola. E achte w ap achte, ou pa komèsan. M ka konprann nan konpetisyon komèsyal, ou ka fè konpetisyon, m pa pral diskite sa avè w. Men yon bagay senp ke w pa gen anyen w ap ganye ladan l. Ou pa gen anyen w ap pèdi, ou pa gen anyen w ap ganye. Sof ke ou pa vle lòt la l evolye li menm. Ou pa vle l evolye, ou bare l. Ou konnen bagay la vann 30 dola sou le marché, epi w al yon kote ou jwenn li 20 dola. Se pa komès, ni ou pa nan konpetisyon. Se lè w nan konpetisyon, oke, m ka konprann sa. Men w pa nan konpetisyon, se di moun nan men kote w ap jwenn sa a. Sa w achte 30 dola, w ap jwenn li 20 dola, w ap jwenn 10 dola a, w a ka peye lekòl pou pitit ou. Lè w pa w mechan. Se tip de moun sa yo Jezi pral bezwen lè l vini nan Matye 25. Moun ki pa mechan, lè l wè yon byen, li vle byen an pou tout moun. Se pa moun lè l wè se li sèl ki ka vwayaje Etazini, se lè a l kontan, l fyè paske se li sèl. Non, se moun si l rive yon kote l wè Etazini bon, tout sa l te ka fè pou l fè yon lòt vini pou ede l oubyen kèlkeswa peyi a, li ta fè l rantre tou. Men se pa moun ki bezwen moute vès li lè l rive èpòt, li kanpe kage, epi l rich Ozetazini, epi l gen tout fanmi l nan savann, aprè sa moun nan konnen se yon gwo afè l ye pase sa. Pa okipe w. Tous les égoïstes, pa gen yon pwent nen nou, nou p ap rantre nan wayòm syèl la. Les égoïstes, les avares, les aloufa, tout pou yo, rien pour les autres. Yo pa janm bon anvè pèsonn. Sinon anvè pwòp tèt yo, anvè pwòp zanmi yo, menm jan w wè Ayiti ye la. Pa gen moun k ap gen plan de bonè pou lòt moun, men se toujou wòch nan dlo ki pral konn doulè wòch nan solèy. Pa gen plan pou wòch nan solèy al nan dlo, men se plan wòch nan dlo ki pou al nan solèy. Paske vous avez une vision de méchanceté. E pawòl ki sot nan bouch ou tou, se li k ap akonpli dèyè w. Lè w di wòch nan dlo pral konn doulè wòch nan solèy, e konsa tout moun mèt atann a doulè. Ou pa gen byen ou ka fè lòske se wòch nan dlo ki pou konn doulè wòch nan solèy. Se wòch nan solèy ki pou konn dousè wòch nan dlo. Lè sa, vwala yon politik pozitiv. Donc, les méchants n'hériteront point le royaume des cieux, qui que vous soyez. E sa m ap di w la, se vre, aprè tranblemanntè, gen yon seri de misyonè ki antre ann Ayiti pou te sipòte legliz. An verite, sa m ap di w la, gen pastè, yon lòt pastè tou pre l la. Lè blan soti pou l al ede moun sa, li di moun sa pa nan misyon l. L anpeche blan an ede moun nan alò ke lajan p ap sot nan pòch li. L anpeche blan an ki deja gon bann lajan yo ba l pou al bay, enben blan an ta vle bati legliz pou lòt pastè a, la sa di non. Li kabre blan an, li fè konstwi pou tèt pa l, pou legliz pa l, pou zanmi pa l, pou misyon pa l. Men ou menm, li bloke blan, blan mèt tounen ak lajan an. Yon Ayisyen parèy ou. E kisa l ye? Pastè. Kisa l ye? Bib nan men. L ap li Som 23 pou ou kareman. Li pa wont. Epi se mechan la, konnen Bondye pa wè yo. Bondye wè nou e l pa ba nou monnen pyès nou. Je connais un jeune haïtien, nou konnen an 2010 apre tranblemanntè a. Gen anpil moun ki jwenn ti djòb nan ti anglè, menm si yo kole yo, yo pa menm ka kole ansanm, men anpil te jwenn ti djòb, yo, lè blan an di w good morning, li di w good morning, men kanmenm yo te debouye yo. Anpil tradisè t ap tradui, tradiktè t ap pral tradui. Gen bann jenn ti gason ki te jwenn djòb nan tradiksyon. Ou konnen genyen youn ki te responsab. Yo te chwazi l kòm responsab k ap jere yo, voye yo nan tèl twoup, voye yo isi. Blan te konn ba yo 20 dola pa jou. Se Ayiti ou ye, 20 dola, se yon pakèt lajan. Pou yo, pa e malere ou ye. Men pa gen pwoblèm, ou pa t janm jwenn li. Bon, ou pa ka egoyis, se pa Etazini ou ye. Oke? Li te gen 20 dola yo te peye yo. Enben ou konn sa ti Ayisyen an fè? L al rele blan yo. Li di blan, non, yo pa bay isi tout kòb sa a. Salè minimòm se 400, se 40 dola li ye. Lè w bay yon moun 10 dola, se e 10 dola pou w bay, 10 dola e 40 dola, ou peye yo anpil, 20 dola twòp. Li fè yo pa ba yo 20 dola, li fè yo redui. Ayisyen parèy ou. E kisa l ye? Kretyen, li gen Bib nan men. L ap chache favè pou pwòp tèt pa l. Epi se mechan la, lè yo di Ayiti pral delivre, yo konnen yo ladan. Vous participez à la destruction d'Haïti. Paske ti jèn sa parèy ou a, si l te gen 20 dola, li te ka fè plis. Petèt li te ka pran yon ti tèren, li te ka bati yon ti kay. Si l te gen 2, 3 zan, li te ka pral marye, li te ka fè ekonomi l marye pi bonè. Men ou gaspiye lavi lòt moun nan, nan egoyis, nan visye, nan farawon, paske se ou pou tout moun wè, se ou pou wè nan gwo machin 60 mil dola, 80 mil dola, ti vwazen ki gen boutik la, w ap voye tire l pou w ka gen lajan pou tèt pa w, epi Bondye pral pran nou pou l moutre nou kèske le frekan, latè pa byen manman nou, a byen papa nou, nou kriminèl twòp. Jezi pral jije kriminèl yo. E kriminèl la sou tout sans, kriminèl anndan legliz yo, se pi rèd. Kriminèl! Epi pwofesi pral akonpli pou nou. M'ap di nou, m sot di nou sa k ka rive yon pwofesi. Lòske se Bondye ki pran avèk pwòp otorite l pou l di yon pwofesi, li ka akonpli jou pou jou, dat pou dat. Men depi lèzòm ladan, pa gen espwa pou yon pwofesi akonpli dat pou dat. Yon pwofesi kapab akonpli plizyè fwa. Egzanp, lè Ezayi ap di, L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint. Ou konprann? Se Ezayi t ap pale de li menm nan Ezayi 61. Jezi li menm pral residive oubyen pral resite Ezayi 61. E pou l di pwofesi sa a akonpli. Men l te akonpli avèk Ezayi. L'Esprit du Seigneur était sur Esaïe. L'Esprit du Seigneur était sur Esaïe. E li pral akonpli sou Ezayi, li pral akonpli sou Jezi. Yon pwofesi kapab akonpli plizyè fwa. Matye 22 akonpli plizyè fwa. Matye 22, lòske Jezi te pale de nòs la, ke yo voye al di sèvitè yo ke les noces sont prêtes, Jezi vle pale avèk, premyèman, dabò avèk les Juifs. Que les apôtres devaient les annoncer que Jésus, les noces sont prêtes, et cetera. Jezi ap vini, Jezi sesi, sela, lòt bò. Yo pa respekte, yo bat apot yo, yo touye apot yo, yo maltrete yo. Se sa Jezi te prevwa. E an menm tan, l di, mèt la pral fè yo lagè, e pral detwi yo. E se sa ki pral rive an lan 70. Yo pral touye yo. E Jezi te prevwa l tou, Jérusalem qui tue les prophètes et qui lapide ceux qui te sont envoyés. Konbyen fwa m vle rasanble w, kòm yon poul vle rasanble pitit li sou zèl li, ou pa dakò. Se poutèt sa yo pral tranche w anba kout epe. Titus debake an lan 70, se sa l bliye l pa fè Jérusalem, paske li, Jérusalem oubyen le pèp jwif te revele li engra anvè Bondye, derespektan anvè Bondye. E sa Hitler bliye l pa fè yo, paske yo engra, Bondye pran yo sou, li soutni yo, li fè yo yon bann gras, apre sa, yo pran gras Bondye, yo pran gras Bondye an ven. Bondye beni w. Pwofesi sa a te akonpli sou tan Jwif yo e l pral akonpli, l ap akonpli nan tan sa a. Ceux qui ont été appelés aux noces n'en sont pas dignes maintenant. Quels sont ceux-là qui sont appelés du temps des apôtres, les Juifs? Yo meprize, yo bat, yo maltrete, yo touye, e mèt festen an pral fè lagè avè yo. Bagay sa te fèt an lan 70, e kounye a se sa k ap fèt la a. Bondye gen yon seri de sèvitè kounye a l mete sou latè pou anonse, pou di moun Jezi ap tounen la, Jezi pa lwen tounen, e nòs la prè. Kounye a moun sa yo, yo oubyen yo meprize w, si yo ka bat ou, y ap bat ou, si yo ka touye w, y ap chèche tout sa yo kapab pou yo touye w, si yo kapab, men erezman pwofesi a te prevwa e se nan moun sa y ap touye, men l pa t prevwa n ap y ap kapab touye tout moun. Li di y ap refize, yo p ap prè pou tande, yo p ap prè pou nan rasanbleman paske Bondye te dwe voye de sèvitè. Matye 22, li pou kò w. Aprann li. Pran tan w pou mwen li Labib. Epi li di, lè nòs la prè, kounye a, voye chache envit, moun yo te envite o nòs yo. Kiyès yo ye? Nòs. Nou pa pale de nòs de lanyo? Enben, nòs. Ki moun ki envite? Se pa legliz, se pa moun ki pral legliz, e, batis, pannkotis, etsetera, nazareyen, etsetera, tout kalte. Enben, kounye a la, sa k pral pase? Majorite nan moun sa yo pral refize. Yo pa prè pou tande diskou sa, e sa fè tout bagay yo mache ansanm. Pyè te di, moun sa yo p ap ka sipòte la sèn doktrin. Pòl te di, yo p ap ka sipòte la sèn doktrin. E se paske yo p ap ka sipòte ki fè y ap pèsekite tout moun ki se pòtè de la sèn doktrin. Yo p ap zanmi w, yo pa bezwen w, yo pa bezwen tande w. M sonje m t al preche nan yon legliz, pastè ki tande, ki fin ki ki fin wè se mwen k ap preche, aprè sa li li vekse, li di lè yon lòt pastè ap envite moun legliz la, se pou yo di l ki moun k ap vin preche a, pou l ka konnen si pou l vini, pou l pa pou l pa ta vini. Pase jou sa vre li te li te tande levanjil ki pou fè nèg kite vòlè. Lè sa misye di si l si l konnen se mwen k ap preche, li pa t ap met pye l. Li pa t ap met pye l. Se moun ki pou di l li pral nan syèl, menm si l vòlè, kèlkesa l te gentan sove, pa gen moun ki ka anpeche l sove. Se levanjil sa yo pou l tande, li mete l comfortable avèk tout sa moun yo gen kòm salopriti. Le royaume des cieux, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Se pa mwen k fè anyen, e wè m wè yo. Sa k fè Labib trayi anpil nèg. Menm si nèg te ka fè sa w vle, sa fè anpil nèg wè bon, malgre tout sa nou fè pou n anpeche Labib, bon, finalman, pou nou jwenn yon solisyon a Labib, se chire pou n chire l. E sa mesye yo ta pral fè 14 me a. Se solisyon paske chak fwa yon nèg pran Labib, ou pran l, ou pou w kraze, aprè sa w kraze e Labib rete. Chak fwa ou falsifye laverite, enben ou, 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 ou reyisi dans le mensonge, men aprè sa, moun ap resezi, yo regad Labib. Y ap di, èske se sa Labib te di? Pa rapò a richès nan mond sa. Se menm bagay m ta pale w nèg k ap pou fè pwomosyon pou la prospérité illicite sans le travail, enben, mesye sa yo, yo mèt fè tout ti tan yo, y ap fin fè twou manti pa janm fon. Mesye tewolojyen de, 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 de liberasyon yo, yo fè tout tan yo kenbe pèp, pèp mond lan, sitou pèp ayisyen. Yo kenbe nou nan mansonj. Yo kenbe nou nan vyolans a o non de yon sètèn, yon sètèn tewoloji de liberasyon ki fè moun vin vyolan, moun vin mechan, moun tire moun, ame moun. Se, se sa la tewoloji de liberasyon vè lèzane 80. Fò konn istwa. Vè lèzane 80. E se apati de tewoloji de liberasyon Ayiti kòmanse nan dezyetid, nan, nan, nan degrengolad sa a. Nous avons eu un théologien de libération, mais qui ne nous, ne nous a pas libérés, mais qui nous a emprisonnés. E se gras a tewoloji de liberasyon ki fè jodi a anwo pa monte, anba pa desann, nou anprizone, nou pa janm libere, nou antre nan twou pi fi fon. Sa se te la théologie de libération vers les années 80. E vè lèzane 86 ki pral ba w e yon prèt ki vin, oubyen 90 ki yon prèt vin pastè e vin vin prezidan, c'était une bonne chose, tout moun aklame sa, c'est un homme de Dieu, c'est un homme qui a la Bible en main, ebyen le pays va délivrer, e dans ses discours, se ou k pat konn diskou a. Se pa kritike m ap kritike l paske se li k te di yo. Li di wòch nan dlo pral konn doulè wòch nan solèy. Bon, vwala. Wè, la théologie de libération pote doulè, la théologie de libération pote vyolans, la théologie de libération pote vanjans. Si w pa konn istwa yon pèp, kòman pou w fè redrese pèp la? Fò w konn istwa, e si w bezwen konn istwa, vin chita devan Suis-moi chak mèkredi e chak samdi pou w tande istwa pèp ou, istwa Labib, istwa Israël, istwa Dayiti, e se akoz de istwa l pou w konnen kisa k genyen kòm plan. Vin chita pou tande. E pa pale mal vin fè moun fèmen bouch, tout moun pè, fèmen bouch, pa gen moun ki ka pale ankò, se sèlman la politique de de terreur, ou pa ka la pou ap simen terreur dans l'esprit de l'être humain. Nous avons été tous créés libres. Men la la religion vin anprizone nou, li fè nou pa lib, nou pèdi libète nou. Nou pa lib. Et maintenant, la théologie de libération a fait sa course et li tonbe. Nou vin gen la théologie de la prospérité ki antre dans les années 2000 avec ses acteurs, nou konnen. Ses acteurs, les acteurs de la théologie de prospérité. E dènyèman, nou sonje gen youn, bon, petèt sa a pa t la pou l te pou al nan lanfè li menm, m pa konn sa k pase l, konsyans li touche l, yon Ameriken, li fè yon pakèt milyon dola nan afè tewoloji liberasyon, nan vann ti boutèy dlo, ti sesi, ti se lòt bò. Men chak nèg gen yon fason yo fè l, gen nèg ki vann ti boutèy dlo 500 dola, ou konprann, gen nèg ki vann ti bagay, paske se yon kesyon de pwospere. De prospérité. Achte delivrans, achte priyè, achte mirak. Fè pwomosyon, manipilasyon. Ou konprann? Si w bay 3000 dola, w ap gen 10000, etsetera. Se konsa w ka beni, se lè w bay w ap jwenn delivrans. Bon. Men se konsa tewoloji sa dwe pase. E nou konbat, nous avons combattu. Vè lèzane 2000, nou te kanpe anndan legliz, nou di, Ey, atansyon, c'est du diable, cette théologie. Et travaillez de mieux en mieux pour vous, votre progression de préférence. Al travay, men pa kite nèg manipile w pou di w depi w kretyen fò w gen lajan. Yo manipile w. Yo di w Jésus-Christ, de riche qu'il était, il s'est appauvri pour nous. Mais Jésus était riche quoi? Matériellement ou spirituellement? De riche qu'il était, Jésus avait des machines dans le ciel. Jésus avait des gratte-ciel dans le ciel. Il était riche, mais riche comment? Spirituellement. De riche qu'il était, il s'est appauvri, et que par sa pauvreté, nous soyons enrichis. Yo di w pa wè, Jezi pòv pou nou rich nou menm. Vwala! Epi kounye a, ti pèp la pa konnen. Yo di w pa wè Labib ki di Jésus s'est fait pauvre pour que nous soyons enrichis. Mais enrichis comment? Enrichis par sa richesse, la richesse spirituelle que Jésus a eue. Hein? La richesse que Dieu soit pure, richesse spirituelle, don, les dons spirituels. Jésus en avait tous les dons. Il en avait tous. Ebyen, se sa. Mesye, m te di m ap pale fransè, men gen lè sa ayisyen ap pi alèz avè m la. Hein? Blan yo, m a prepare pou nou. M a prepare pou nou. Hein? De riche qu'il était. Wè, yo manipile w. E vrèman, lè w li Bib la vre, ou wè di, Jésus-Christ s'est fait pauvre, par sa pauvreté, nous soyons enrichis. Mais maintenant, comment Jésus s'est fait pauvre? Et comment il était riche? Mais il était riche. Était-ce matériellement? Est-ce que dans le ciel, on voit des douches, des lavabos, des kitchens, des pieds poules aussi? On voit dans le ciel des magasins? Est-ce qu'il y a des magasins? Imaginez-vous qu'il y a des magasins dans le ciel. Il y a des dealers de machines dans le ciel. S'il y a, je crois qu'il y a des machines, mais pas des machines comme les nôtres. Pa kòm les nôtres, sa nou posede yo. Tout sa w wè sou latè gen yon, li te deja egziste, men pa egziste fòseman sou fòm sa. Sa, dosye sa twò wo, an nou ret atè a toujou. Ok? Se yon manipilasyon paske w wè Jezi te pòv, nou vin, li, pa pòvrete l, nou vin rich. Epi kounye a, men ni, tout nèg degaje n pou n rich paske Jezi te pòv pou nou ka rich. Se nou k ap fòse tèt nou pou n rich oubyen si Jezi vle fè nou rich, li ka fè nou rich. E alò? Si Bondye vle fè m rich tankou Abraram, poukisa l pa fè l? Si tout sa m fè, li reyisi, tout ce que je fais, je réussis, pourquoi pas? Si m fè etid mwen epi mwen konn kijan mwen fonksyone menm ak moun, menm fason, ou ka reyisi nan mete w o sèvis de moun wi. Ou pa konn sa? Bon okontrè, se Jezi di w c'est en donnant que l'on reçoit. Plis ou bay, se plis ou resevwa. Plis ou mete w o sèvis dèzot, se plis w ap jwenn lòt moun ki mete yo o sèvis de ou. C'est une formule biblique. Se yon fòmil biblik. Tout ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même pour eux. E depi w ka fè l, gen yon bann pwoblèm moun gen, ou p ap genyen l. Depi w ka fè l, depi w ka mete w o sèvis dèzot, depi w ka bezwen le bien-être des autres, vous serez bien, vous serez dans le bien-être quand vous inspirez le bien-être des autres. Kounye a yon moun ki prezidan Rwanda, jodi a yon peyi 10 ans de cela oubyen 20 ans de cela environ, ke te gon jenosid ki kraze touye moun, peyi te pòv, men kounye a vin gon prezidan rwandè ki travay pou le bien-être du peuple Rwanda. Epi jodi a w al Rwanda, pa gen anyen w ap gen pou anvye pou des États-Unis. Gen wout, gen otèl, gen tout bagay byen, paske moun ki chèf la, li vize le bien des autres, e mentnan, li fè spò nan lari. M konn wè prezidan Rwanda k ap fè spò pami les jeunes k ap kouri nan lari. Men mesye nou yo, toupandan yo pa gen 10 machin dèyè yo, yo pa fouti met pwent pye yo nan lari a paske yo pa t janm konn fè byen. Depi se mal w ap fè, ou toujou pè. Gen yon jou se pou gen yon prezidan, prezidan peyi Dayiti, se pou l pran machin li, l soti epi l rantre pou kò l, li pa bezwen sekirite. Sa dwe fèt. Prezidan Rwanda nan lari ap fè spò, ap kouri nan mitan jèn, paske li soti avèk peyi l nan povrete, nan mizè, epi jodi a peyi l ka konpare avèk d'autres pays. Se pou kisa, kan w ap panse pou lòt moun, ou panse pou byen tèt ou. Se ou k ap byen. Tant ou wè byen pou moun, se tant w ap byen. Men tant ou wè byen pou pwòp tèt pa w, w ap detwi tèt pa w, w ap detwi tout sa ki antoure w. E se sa k ap rive a nos chefs en Haïti. Ils se détruisent eux-mêmes. Après ça, ils détruisent les autres. Ils détruisent la nation. Ils détruisent la nation. Pourquoi? Paske yo wè tèt yo, pouvwa pèsonèl yo, zanmi pèsonèl yo. Yo pa, yo ba yo kèk sak diri, fè yo kado kòm pòv, yo pran sak diri a, yo fè politik. Èske misye te vote m? Si l pa t vote m, m pa ba l. Men mantalite chèf ou yo. Èske w te vote m? Èske misye te vote m? Men djòb, menm si w se yon enkapab, m ap mete w minis paske w t avè m nan pouvwa a. M ap mete w minis paske w te fè kanpay avè m, etsetera. M pa di moun ki avè w pou w abandone l. Men si l pa kapab, ou pa bezwen ba l plas sa. Menm yon moun ki pa t nan kan w kapab ba w pi bon rezilta. Paske tout moun pa oblije te nan kan w. Yo ba l yon sak diri kòm yon pòv, kòm yon depite, kòm yon senatè, kòm yon malere, ba l separe, li di w entèl ou pa t vote m, se moun sa m ap bay, epi pou yo ka vote l sou lajan moun pou lòt moun ki moun bay, paske nou pa moun nou menm. Lòt etranje k pa konnen w ki ba w li pou bay la, ou menm ou p ap bay li, w ap bay moun pa w. W ap bay zanmi pa w, paske ou pral nan eleksyon, ou bezwen asire w ke ou fè lajan yon moun bay pou ede moun, ou fè politik avè l. Nan afè grangou pa gen afè politik. Ou vin la w ap distribiye diri bay tout moun. Okontrè, si w te yon moun, ou t ap tou rann ou kont gen moun ki pa t vote w, y ap di, mesye, gade m pa t vote entèl, mesye, gade entèl k ap fè m viv. Epi finalman, moun sa ou gen senpati l. Bann kreten. Ou vin gen senpati l paske ou li te fè w, an un mot li pa t vote w, ou ka di entre guillemets li te fè w mal, men jodi a w fè l byen, ou fè l etone. Li di gade entèl mesye, m pa konnen si entèl t ap bay manje, m pa panse l t ap ban m non. Okontrè se yo pou bay. E nan sans sa Jezi di, si ton ennemi a faim, donne-lui à manger. E moun sa a, ou ka touche konsyans li, moun sa a ki pa t moun ou avan, paske jodi a yon moun gen dwa pa t moun ou avan, li vin moun ou, epi yon moun te ka dèyè w, se paske l konnen w ap rive prezidan, l dèyè w, aprè sa l trayi w. E se sa k fè, pa fè okenn moun konfyans, ni pa rayi moun. Moun sa fè w mal, fè l byen. E petèt se konprann li te mal konprann ou. Epi kounye a l vin konprann ou. Epi sa w tande a. Gen moun ki konn pran pouvwa, l pa menm gen 30 pousan moun dèyè l. Aprè sa l gen nenpòt 90 pousan moun dèyè l. Paske l vin vize byen de tout moun. Men gen nèg la, si l te fè wout sa, l konnen w pa t vote l, pinga w vin woule machin nan sou li. Paske lajan m fè l la, se byen manman m a byen papa m li ye, ou pa gen dwa ladan l. Non, lè w prezidan, ou prezidan de tout Ayisyen. Lè w vin chèf, ou se chèf tout moun. Ou vin polis, ou chèf de pòs, ou se chèf de gad tout moun. Ou depite, ou depite du pèp, ou depite tout moun. Men pa vin chache, èske mwen w te vote? Sa se sont des criminels, des méchants d'hommes. Donk, le Seyè ap fè tout bagay sa yo disparèt sou tè sa a où il y a maintenant des angoisses. Ce sont ceux-là qui détruisent la terre, avec qui Jésus-Christ ne va pas copier. Ok? Ya, yon pwofesi kapab akonpli plizyè fwa. Yon pwofesi kapab anile. Yon pwofesi kapab anile. Pawòl la te gen dwa ekri, l di w l ap fè sa, bon m sot site l ba w. M sot site, je crois, Jeremi 15 ba ou. M pa kwè m fè erè. Jeremi 15. Li di menm si m te deside, m te di m ap fè byen, e men depi w fè m fache, sa m te di m ap fè a, m p ap fè l ankò. Yon pwofesi kapab anile. Mentnan, ki pwofesi ki te anile? 1, Bondye te di Bondye te di Samyèl, nan, ban m wè si m jwenn tèks la, m kwè m te ekri l. Èske m pa t ekri l? Li te di Samyèl, Jave, nan 1 Samyèl, chapitre 2, je crois. Jave deklare ke ta maison et la maison de ton père marcheraient devant moi à perpétuité. Se sa m te deklare. Toutan. Toutan gen tan, ap genyen moun nan fanmi w ki toujou devan m, ki toujou sakrifikatè. E sa m te di. Ou wè, Bondye k ap pale. Li di, e sa m te di. E mentnan, loin de moi cette pensée. Bagay sa m pa ladan l ankò. Sa vle di Dye pa yon enbesil. Se enbesil ki pa chanje davi. Dieu change d'avis. Li di, loin de moi cette pensée. Car j'honore celui qui m'honore. E moun ki dezonore m, moun ki, celui qui me méprise sera méprisé. J'honore celui qui m'honore et celui qui me méprise sera méprisé. La parole de Dieu. Nou wè sa, pwofesi anile. Se sa m te di, men l di m p ap fè sa ankò. Se pa de pwofesi anndan Bib nou konnen k pral akonpli, n ap chire, yo p ap akonpli ankò. Bondye chanje l. Bondye te chanje l. Israël se le peuple royal, le peuple acquis, sacerdoce royal, se sa Pyè di. Men Jezi te di, Pyè ou bliye si Jezi te di sacerdoce royal la, le royaume de Dieu vous sera enlevé. Ou bliye si Moyiz te di wayòm, sacerdoce royal la, enben, le royaume des cieux vous sera enlevé. Nou bliye si Jezi te di konsa, Plusieurs viendront de l'Occident, de l'Orient, et s'assiront à la même table qu'Abraham, alors que vous, les fils du royaume, vous serez flanqués dehors, où il y a des grincements de dents. Les fils du royaume, qui sont-ils? Les Israélites. Beaucoup d'entre eux seront flanqués dehors. Beaucoup d'entre eux seront foutus dehors. Nou wè sa? Les fils de la promesse. Il y a beaucoup de fils de la promesse ki pral nan lanfè e anpil moun ki pa t pitit pwomès pral vin chita an menm tab avèk Abraham. Sa vle di pwofesi anile. Pa gen afè Abraham se papa m, se sesi, mwen se sesi, m se se lòt bò. Pa okipe w. Ce sont des oliviers francs qui sont remplacés par des oliviers sauvages. C'est ce que nous dit Paul nan Romen. Des oliviers francs, les Juifs, qui sont remplacés par des oliviers sauvages. Et il y a un greffage. Ok? Pwofesi anile. Nou la? Pwofesi anile. Chanje, pa gen pwofesi sa ankò. Pwofesi ki chanje de destinasyon. Katriyèm nan. Twazyèm, katriyèm, twazyèm ou katriyèm, katriyèm. Pwofesi ki chanje de destinasyon. Kote pwofesi a te la pou l akonpli a, l chanje de direksyon. Kote l te la pou l akonpli a, li chanje zòn, li chanje teritwa, li chanje fanmi, li chanje moun. Ayayay. Pa kite m pale non. Moyiz! Ki èske se pa Moyiz? Bondye te di nan Egzòd chapitre 3 vèsè 7. Èske m te ekri l? M gen lè pa t ekri sa a. Egzòd chapitre 3 vèsè 7. M pa bezwen li l non, m sonje kisa, de kisa l ap pale. M pa bezwen ba w li tekstyèlman. Egzòd chapitre 3, men m ap di l pou w ka wè. Letènèl di, J'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte, et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Je suis descendu pour le délivrer de la main des Égyptiens et pour le faire monter de ce pays dans un bon et vaste pays, dans un pays où coule le lait et le miel. Je suis descendu pour le faire monter. Quel peuple? Le peuple à qui Moïse s'adressait. Le peuple qui était en Égypte, qui souffrait de tous les maux, qui souffrait l'esclavage. Mais c'est ce peuple auquel peuple Dieu avait adressé à travers, par l'entremise de Moïse. Ce peuple-là, mon Dieu parlait. Et maintenant, l'auteur de l'Épître aux Hébreux, chapitre 4, verset 6, nous dit, Ceux à qui la promesse a été faite n'y sont pas entrés à cause de leur désobéissance. Ceux à qui la promesse a été faite n'y sont pas entrés à cause de leur désobéissance. C'est à eux que la promesse a été faite, ceux-là qui souffraient dans l'esclavage. C'est à Moïse qu'on avait donné l'ordre de faire entrer le peuple. Oui, la promesse a été faite à Moïse. La promesse a été faite à Moïse. La promesse a été faite pour le peuple avec qui il a traversé la mer Rouge. Mais voici, ce peuple-là n'entre pas dans son repos parce que Dieu a juré dans le désert. Ils ont tous été baptisés dans les nuées, selon 1 Corinthiens chapitre 10. Ils ont tous bu le même lait spirituel. Ils ont tous traversé la mer Rouge. Ils ont tous bu dans Mara qui s'est changé. Ils ont reposé et à Élim, où il y avait 12 sources d'eau et 70 palmiers. Ils ont mangé la manne du ciel sans avoir travaillé. Ils ont été protégés par la fureur du soleil pendant le jour et pendant la nuit, ils ont été éclairés par la lumière. Mais en dépit de tout, ils ont tous péri dans le désert pour avoir été désobéissants. Ils ont tous péri dans le désert par le serpent brûlant parce qu'ils étaient ingrats. Au lieu de louer Dieu pour la manne, mais il dit, la manne, chaque matin, manne, ou pa konnen, il y a un passage obligé pour rentrer dans le désert, il faut passer par les montagnes. Et c'est cette bifurcation qu'on fait aujourd'hui de l'évangile. On croit que dans l'évangile, il n'y a pas de montagne. Il est le Dieu de He's still God in the bad time, the God of the day. He's still God in the night. Wè, Bondye, mwen, vale yo. E de Bondye de mountain, de Bondye montay yo li ye. Bondye vale yo, se vole Bondye montay yo. Bondye se Bondye mòn, se Bondye plenn. E se sa k fè wa Asiri a di Bondye Izrayèl la se yon Bondye mòn. Bondye di, voye di Sankerib, al di l konsa, m bon ni nan mòn ni nan plenn. The God of the day is still God in the night. Bondye ki nan jou a, se li menm ki Bondye pandan lanwi an. Bondye ki te pwoteje kont solèy la, se li ki pwoteje kont pandan le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. Dieu fonctionne et dans le jour et dans la nuit. Alelouya, wi. Ayayay, Bondye fonksyone, se Bondye sa. Bondye move tan, se li k Bondye bon tan an. Bondye ki nan pwoblèm, pou bon moman kowona, gade kòman m fèmen, mwen vye lakay mwen, m pa ka ale. Èske Bondye pa Bondye toujou? Bondye toujou menm Bondye a. Bondye vant plen an, se li Bondye grangou a tou. Jodi a yo ban nou Bondye fòk vant ou plen pou se pitit Bondye, fò w gen lajan pou pitit Bondye. C'est une théologie diabolique de la même manière que la théologie de libération était une théologie diabolique. La théologie. Et ce que nous avons reproché les catholiques, nous le faisons avec astuce et ruse. Nous avons reproché aux catholiques le fait d'ériger la vente des indulgences. C'est pourquoi Martin Luther et les autres avaient révolté contre l'Église catholique qui croit pouvoir acheter le salut. Et il a dit, quand vous mettez votre argent dans le corbeille, et si une fois que cela sonne, eh bien, l'âme de votre frère, de votre mère, de votre sœur qui est dans le purgatoire va transporter propre dans le paradis une fois déposé l'argent. Et vous faites aussi la même chose avec la vente des indulgences. Vous avez reproché aux catholiques la vente des indulgences. Et aujourd'hui, vous le faites pire que les catholiques. C'est pire que la vente des indulgences quand vous mentez à votre frère pour dire vous pouvez acheter la délivrance. L'histoire se répète. L'histoire se répète. Donc il faut, il y ait des hommes de Dieu mandatés et pour venir dire au peuple, attention. Attention, mes frères, voye live la monte, pataje silvouplè. Pastè Fontaine Cajuste, men m pa ka konprann, Pastè Fontaine Cajuste, se pa m wè w la, epi m pa wè w sou lavi etènèl. Bon, m kwè w ap di m sa k pase, pase m pa wè w sou lavi etènèl. Mwen salye w, pastè pa mwen, epi n ap avanse. Mezanmi, pataje live la. Ou pa ta ka vin sou live la pou w pa pataje. E ou ka pataje plizyè fwa menm. Ok, pataje pou n benyen Facebook, pase Facebook pa t fèt pou bagay sa yo, non. Se sa k fè avan lontan yo ka fèmen yo, paske pa t fèt pou sa. Yo te fèt pou kòwonp, plis kòwonp lajenès. Bon, gen nèg ki pral pote plent wi, paske gen nèg se sa yo la pou fè. Mesye, sa pa gade m. Lesansyèl, levanjil mwen an te anonse san Facebook. E l ka anonse san Facebook. Bon, tant nou ta blare m, se tant nou pral pini pi rèd. Donk, pito Facebook te fèmen anpil nèg, li te kite m pale, paske li t ap bon pou Facebook. E kounye a ou mèt fèmen, pa fèmen, mwen m gentan pale mwen menm. Sa m di yo, m di yo nèt o non de Jezi. Paske nou pa t fè l pou levanjil preche, m ap preche o non de Jezi. Ok! The God of the day is still God in the night. Bondye mòn nan se li k Bondye vale a. Bondye nèg rich la, Bondye nèg ki gen gwo legliz ki ka pran 5000 moun nan, se li k Bondye legliz 10 moun nan. Wi, 10 moun nan, legliz pa paske l gen 10 moun ki fè l pa beni. Tu vois? E aktyèlman la, mwen di w levanjil dènye tan nan, ki moun ki pote l? Mwen menm mwen swiv yo, pi fò moun ki pote l. Se yon levanjil, ou ta gen enpresyon se yon legliz levanjil ki tou nèf. Lè sa w t ap annik rale Pòl, Pòl di si men menaj di syèl. Ou konprann? M konnen nou fò nan sa. Men se anj di syèl sa yo ki te anonse nou fo levanjil sa yo, ki anatèm nan. E kounye a le vrè evangile doit retourner. Mesye sè Evelyne excellent, mwen pa janm tande w non sè Èv, sè Èv. Bon, se menm Bondye sa. Sa m t ap di ankò, se menm bagay la, Bondye, wi, Bondye 10 moun nan, se Bondye 1500 moun ou an, se li k Bondye legliz 10 moun nan, e aktyèlman mwen menm, se pa diskriminasyon m ap fè pou m di yon nonm al fè tonèl depi w gen tonèl Bondye avè w, men majorite legliz mwen wè Bondye sèvi se tonèl yo, e mwen k di w sa. E mwen menm se yon tonèl mwen te ye, e sa m ap di w la, mwen bann sèvant ki ranpli, bon dayè, non sèlman tonèl, epi yo pa, pafwa yo pa menm gen legliz. Pi fò moun ou wè kounye a k ap pale la, se moun Bondye pran an, retire yo anndan, anndan. Retire yo. Se pwofesi legliz Lawodise a k ap akonpli la. Si quelqu'un entend ma voix et m'ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Se pwofesi sa k ap akonpli. E pwofesi sa k ap akonpli. E se sa k fè nou p ap kouri sou ti sèvant yo e piti. E pwofesi ta tou, se de la poussière il retire le pauvre, etc., etc. La prophétie, Dieu répandra son esprit sur toute chair, sur les femmes comme sur les enfants. Epi yon nèg ki kreten, ou annik di Paul te di, et que les femmes se taisent. Ou toujou tankou menm jan yo met baboukèt nan bouch nou yo, jodi a la. Se baboukèt sa ou wè yo mete a, se pa yon jwèt li ye non, se yon madelediksyon li ye. M pa di m pa pote l non, men jis kounye l poko al nan bouch mwen, mwen menm. E m pa regrèt. M pa di w pa mete l non, men pa rapousuiv mwen. M pa regrèt anyen mwen, m pa mete l. M pa t ap di tenten a bouch mwen. M pa ka vin mare bouch mwen. Depi w t ap di tenten a bouch ou, met baboukèt nan bouch ou. L ap tout nen w. Bat pou nou pa toufe sèl bagay. Epi manipile bann baboukèt sa yo mal. Mwen tou di nou sa. Si nou betize, n ap pran kowona pi rèd avèk baboukèt sa. Se konfyans ou pou met nan Bondye, di Bondye, mennen mwen kote w vle, menm lè m pa vle. Fè l konfyans, epi w fini. Fè ti prekosyon, wi, nan pwen nèg prekosyone pase m non. Men mwen menm, se moun ki rezonab. M pa moun, lè m wè moun ap kouri, m pa kouri konsa. Okontrè, ou ka rive yon kote ou wè m kouri, pèsonn pa kouri. Sa vle di sètèn fwa lè m kouri, e pa lè moun kouri. Sètèn fwa lè m kanpe, e pa lè moun kanpe. E sa k fè w ap wè, nan plizyè domèn mwen diferan. Premye moun ki fèmen legliz yo pou kowona rele pastè Docha. Se pa blan, e pa Trump ki te mande m fèmen legliz, ok? Se pa Trump ni se pa Jovenel ki mande m fèmen legliz. Mwen gentan wè avan yo m fèmen legliz. Men kounye a Trump ap met baboukèt, Jovenel ap met baboukèt, mwen menm di m p ap met baboukèt, m pa kab kouri konsa. Lè m pou m kouri, m konn ki lè pou m kouri, lè pou m kanpe, m konn ki lè pou m kanpe, lè pou m avanse, m konn ki lè m avanse. Se baboukèt sa a nan bouch tout nèg. Tankou yon ti sakit oubyen yon makout, sa malediksyon l ye. E sa k malediksyon mesye k ap preche a bagay sa nan bouch nou. E pa lajan kounye a pou n di depi yon moun pa gen lajan yo se malediksyon. Lajan le pli souvan se lajan k malediksyon, lanmou lajan se malediksyon l ye. Lè w pran tout lajan bon pou ou. Lè w pran yon lajan, pa egzanp, ou bezwen bati yon gratsyèl, gwo legliz, gwo mi, e poutan se yon lajan ou fè fo mirak. Sa se yon malediksyon l ye. E poutan se yon lajan ou pran nan men moun pederas e Ozetazini, se yon malediksyon l ye. Ou pran lajan nan men lesbyèn, w al bati legliz, se yon malediksyon l ye. Lajan, pa egzanp, moun ki plante bagay devan legliz pou atire moun, epi, etsetera, ou met gran nèg, sa se yon malediksyon. Se sa a pou n preche, pou di moun, Pa foure men w kote w pa foure l, contentez-vous de ce que vous avez. Men levanjil pou preche a. Ou gen 10 000, contentez-vous. Ou gen 5 000, contentez-vous. Ou gen 10, contentez-vous. Se sa k levanjil Kris la. Epi tanzantan m oblije ap bwose pou m wè si m a lave venen sa yo nan lespri moun k ap tande m yo. M konnen majorite moun la gentan lave deja. Vous avez été lavé, nettoyé. Pa de tip de tewoloji k ap sikile nan mond lan. E yo vini tankou pay, y ap disparèt tankou pay. Ok? Pwofesi, m ap tounen nan pwofesi. Pwofesi kapab kisa? Ani, e m poko nan anile. Wi, m nan anile. M fin ak anile a, wi. Wi, chanje. Pwofesi a konn chanje de destinasyon. Se Moyiz, le mandat à qui le mandat était donné pour amener le peuple en Égypte. Men, ou wè Moyiz? Moïse est mort enterré sur le mont Nebo. On lui a appelé sur le mont Horeb, n'est-ce pas? Exode 3. Il est mort sur le mont Nebo. Exode combien? Vous dites 31, non, pa 31, 30 combien? 36, yo, m pa konnen. Detewonòm 36, yo, m pa konnen, m pa sonje. Ok? Men bon nonm, bon gason, mwen renmen misye d'une certaine façon. Men gen anpil kote m pa, m koupe kou, ou konnen, mwen renmen pran sa ki pozitif nan chak moun. Moïse, se yon nonm m apresye anpil. Nan karaktè Moïse ki refize d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Ah wi, sa a mwen menm, mwen fyè de Moïse. Pou pitit Farawon, pitit rèn wi, rèn wi, yon prensès wi, adopte Moïse. Lè yo di men manman w ap rele w, Moïse di ki manman m, e pa sa k manman m. M pa gen rèn kòm manman m. Il refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Sou konbyen 10 000 moun ou ka jwenn karaktè sa a? P ap jwenn sa. Bon, moun ou pa menm konnen li di w se kouzen l ou ye. Moïse, wi. Ah non, c'est un homme de caractère. J'apprécie ça chez Moïse. Li pa p achte figi fi sa a Farawon. E pa nèg k ap abandone. Wè, Moïse se yon nèg ki fyè si l t ayisyen. Je suis fier d'être haïtien. Menm si w wè nèg yo eta sa pa okipe w. Nèg yo ap fè sa yo vle, men m t ayisyen, m ayisyen nèt. Se pa nèg k ap wè w, k ap tounen lang li, e depi w wè sou figi l ou wè se ayisyen l ye. Epi l ap pran pòz se anglè l pale, li pa pale kreyòl, se anglè, se blan l ye, rele l ameriken, li se ameriken. Bon, si w ameriken pou afè ekonomik, afè sosyal, wi, e se yon dwa ou genyen. E vye atik sa nan konstitisyon Ayiti a, se yon tenten l ye. Atik double nationalité n'est admise en aucun cas. Se youn nan source de pauvreté ayisyen. Epi yon seri d'hommes pauvres kontinye sur cette pauvreté pou yo kapab kenbe peyi a nan men kreten, moun ki pat janm vle al lekòl, san ke m pa gen pwoblèm a yon moun al, si w pa al lekòl, dèske se kab ou pa kapab, mwen dwe respekte w, e si m kapab aprann ou li, mwen dwe fè sa, men ou pa gen dwa vin chèf. W ap nan plas ou, chacun dans sa place, the right man is in the right place. Mwen konnen, ak kreyòl m abitye mwen menm. Men e blan k te di l, m ap eseye di sa m wè l te di a. E kreyòl ou ye, pou sonje idantite w. Moïse, son peuple était dans l'esclavage. Il s'est identifié, il a refusé, la Bible ki di sa nan Hébreux 11, il refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Oui, là, Moïse, j'en suis fier de toi. Je suis fier de toi. Men, kan Moïse di efase non m dans livre de vie, non, Moïse, m pa ladan l. Afè yon pèp rebèl pou m ap di efase non m pou li, zafè k gade l, m ap ansenye l, m ap leve bonè pou m ansenye l, m ap fè tout sa m kapab pou m fè l konnen laverite. Men depi l pa vle, li rebèl, l ap derespekte Bondye, sa l pran se pa l. Epi m fini avè w. M pa nan Moyiz la la a. Efase non m nan liv de vi, jan m batay, jan m goumen, non, non, ou vle efase non w, w ap efase non pa w. Kanta legliz Gozen, m ap fè tout sa m kapab pou m ansenye w. Tout sa m fè, mwen montre w yo. Men kanta pou konnen m pral di kouwè Moyiz efase non m nan liv de vi, he! Non pa m nan wi, non, non. Si w vle peri, w ap chwazi peri pou kò w, w ap peri nan dezè a pou kò w. Wi, la m divòse a Moyiz. Ou wè kòman? M pran fòs nèg yo, m dakò avè yo, men feblès yo, m pa epouze feblès yo. Mwen pran fòs Pòl la, m dakò avè l, men feblès Pòl, e le pli souvan sa legliz pran nan mesye yo, se feblès la yo. Tiraj osò, fè eleksyon, se yo yo pran, c'était leur une faiblesse, etc. Piske nou fè eleksyon anndan legliz, poukisa nou pa vann byen nou tou? Nou, kòm se pèp la ki te vann pote lajan ba pèp, ba Pyè, enben kounye a, nou, rien di ki fè nou pa tounen ak politik sa, fè pèp la vann tout sa l genyen, pote ban nou. Et c'était une aberration. Kounye a, lefètke w wè Sentespri te kase kou Ananyas, ou konnen se sa? Non, le Sentespri te kase kou Ananyas akoz de yon kontra. Si gen yon kontra ki fèt, ke kontra byen fèt, ke l mal fèt, fò w respekte l. Ou te fin manje lajan Barabas la avè l, kounye a w pa ka fè koken, w sere pa w la. E sa k fè le Sentespri pete fyèl li. Men se pa paske le Sentespri te dakò nan vant byen an. Yayay, si l te dakò, poukisa nou pa kontinye fè l? Se paske l pa t bon. Fè eleksyon, y annik fè eleksyon, yo met Etyèn, Lesentespri retire l. Yo te met Etyèn, fè eleksyon, mete Etyèn pou l te separe manje. Ki bò w wè Etyèn te separe manje? Okenn kote Etyèn te sot nan lari. Yo chaje Filip pou te separe manje. Lesentespri wè levanjil la bwouye nan men nèg yo. Nèg yo soti pou materyalize levanjil la. Jezikri Kou e e e Lesentespri kouri dèyè yo, kwape yo, gaye yo. Yo chita nan Jerizalèm sèlman manje, epi Sentespri gaye yo anba pèsekisyon. Yayay, chita pou tande levanjil k ap pale. Epi jodi a, nèg yo lè yo pale w de Pòl, se sen. Mwen, men pa, se des humains comme nous. Ils étaient des hommes de la même nature que nous, ayant leurs forces et leurs faiblesses. Pandan ke m respekte yo, paske yo pa t gen feblès la de fason volontè. Yo te genyen l paske yo se imen, yo dwe deside se konsa yo ka fè l, yo fè l, men mwen menm m pa p oblije rapousuiv yo. Men ni, voilà, voilà ma démarche, voilà ma théologie. Je ne suivais pas les faiblesses, mais je veux suivre leur force, leur détermination. Ah oui, la détermination de Paul. Oh non, menm si nèg soti pou fè l pa pale, li di w Jezi resisite, ou di l non. Enben pastè Doucha di w Lisifè mare, ou di l non. Ah non! Li di Paul, Pyè, ban m fòs pou m pale. E pa sou tonm Pyè m ale non, men m di Pyè ban m fòs paske vous avez été des hommes courageux, des combattants, des hommes qui n'ont pas peur, qui n'ont fait aucun cas de leur vie. Oui, ça, je respecte ça. Aïe, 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 ils n'ont fait aucun cas de leur vie comme si elle était précieuse, pourvu qu'ils accomplissent la tâche qui leur est confiée. E mwen kopye sou mesye sa yo nan sans sa. Men tiraj osò, non, m p ap fè sa legliz. Eleksyon, non, m p ap fè sa legliz. Ça, c'était une faiblesse. Voilà. Ay, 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 moun yo nan bòl grès yo la. Yo ouvè bouch yo la. Yo pa tande, yo pa wè. Fè m tande yon amèn la. Tout moun k ap pale la, fè yon amèn, ainsi soit-il. Pou m wè si n ap koute m vre. Ainsi soit-il. Donk, on y va. Epi, se konsa nou prale, n ap avanse. E m pa konnen, m pa gen moun ki gen lè voye ke. Sou kò Moyiz. Sou? Kò Moyiz, moun ap pale. L ap pale de ki jan l te antere. Petèt la vin pase, pawòl la pase, men m p ap gentan rete, m pa pral rete. Men yon pwochèn fwa, m ap fin mete w nan ben. Pwochèn fwa, m ap fè etid avè w, wi. Wi, pwochèn fwa, m ap vin la, m ap tande kesyon, entèvansyon ou, epi kounye a nou pale, men fò w pa prese swiv anvan, paske fò mwen fòmate w. Kounye a se delete n ap delete anpil vye bagay nou lage yo nan, nou cancel, nou menm pa cancel sèlman, n ap delete yo. Retire yo, epi kounye a pou n kòmanse met bagay tou nèf, epi lè w pral fè entèvansyon, ou pral fè entèvansyon an òm e fanm eklere, epi lè sa a, w ap pèmèt deba mwen avanse. Men lè w pral annik rale vèsè isi, rale vèsè lòt bò, m pa nan bagay sa yo, sa yo dezyè pou mwa. E se sa k fè w ap wè m ka monte pou m di w men erè ke apot te fè. Paske m mandate pou sa, m gen limyè sa a, limyè konesans sa a ke Danyèl te di w pou l pa ogmante a, mwen genyen l jodi a. E bon, Danyèl menm te mande pou l konnen bagay sa yo, Bondye te di l non. Se nan dènye tan an, a moun mwen pral chwazi kounye a k ka fè pwòpte pou moun nan Labib. E se sa k fè w pral wè misyon m ka vini m di w la, Labib, sa k nan men w lan, yo di w ki Labib la, m di w l gen yon pakèt erè ladan l. Se mwen k mandate pou sa. Se sa k fè gen nèg ki ta di, ou pa pè, ti gason, non m pa pè paske m mandate par le Dieu très haut, le Dieu tout puissant, l ban m manda pou m netwaye sa farizyen yo te fè a, sa skrib yo te fè a, l voye m pou m netwaye, m ap netwaye, m pa gen anyen m pè, sa m pè a. Bon yo voye m, granmoun voye m, ou pa se yon timoun, ou pa yon timoun granmoun voye. Yo voye m, ou pa se yon chèf k ap pale la, epi ki ka pale de Pòl, ki ka pale w de akanj Michèl, ou pa kiyès k ap pale w la? Ou genlè konn se yon jwèt k ap fèt la. Pa jwe a bagay serye tande. Ou nonm k ap pale w de pwofesi anile, ou pa ou wè se yon bagay konsa konsa. Ou nonm k ap di w Moyiz se li ki te la pou mennen pèp la epi l pa rive, ki bò w te konn tande sa? Di m ki kote w tande sa non. Di nan tout konferans w ale ou janm tande bagay sa yo. Se sèlman yo di w legliz anlve avan la grande tribulation. Se sa yo di w sa sèlman. Epi pandan ke y ap di w tribilasyon pral tèlman di, si l te posib menm les élus, se paske eli yo la ki fè les jours seront abrégés. Ils seront abrégés à cause des élus. Men sonje mesye yo voye nou nan syèl lontan. Se sa k fè yo pran tout sa k bon pou yo anndan Bib la, epi tout rès yo, yo kite l. Epoutan se sa yo kite a ki pou fè yo konprann sa yo pran an. Nan sa nou pran la, Letènèl sèl ki ka sove nou tande. Anyen, anyen, anye Letènèl, anmwe, anmwe, anmwe Letènèl. Nan sa yo pran la, Letènèl sèl ki ka sove yo tande. Ou pa m ka monte sou tout teyoloji, mwen di w sa dyabolik. Mwen monte sou doktrin, mwen di w sa dyabolik. M ka rete m di w la doctrine du sauvé, sauvé net est diabolique. Se paske mwen mandate, se paske m gen otorite. Ou pa swiv otorite, ou swiv la, le grand monde, epi swiv le grand monde, w ap chire. Si w patisipe nan peche moun yo, w ap chire. Ou mèt fè sa w vle, patisipe nan peche yo, w a gentan konnen. Mwen di w pa met fo cheve, w ap fè piblisite pou fo cheve. Mwen di w pa mete vye bagay, se moun mandate k di w sa wi. Epi w ap vin kipe moun, o pastè entèl kite moun adore ak tout tenten nan tèt li. Pastè entèl e pa yon tenten li ye tou le pli souvan. Men fè respè w avèk moun tande. Se yon mandate k ap pale w la wi. Se moun ki chita epi Bondye ap depouye l wi. M te gen tenten sa yo lakay mwen, m te gen biblo lakay mwen wi. M te gen flè atifisyèl lakay mwen wi. M te gen yon bann imaj nan rad mwen wi, sa k fè w ap wè, ou p ap fasil wè m vin avèk yon rad koulè non, fòk ti koulè a senp jan w wè sa a. Paske m konnen Satan kapte yo pou l fè nou fè tenten. Konbyen moun k ap di w gen pa tout rad ou mete, se pa tout bagay ou gen lakay ou, ou pa met biblo lakay ou, ou pa mete l, men paske m eklere, paske j'ai été éduqué, j'ai été formé, epi kounye a m fin fòme, m ap fòme w tou. Sa m te tande an prezans de plizyè temwen kounye a m vin rakonte w yo, kounye a ou menm pou w chanje, ou pa vle chanje, w ayan! E blofè nou ye, nou pran pòz nou renmen Jezi, men nou pa renmen l pyès, nou renmen lemonn ni lè choz, nou renmen lemonn e lè choz ki son dan lemonn. E depi yon bagay ou konnen l pa bon, ou pa fè piblisite pou li, depi yon bagay ou konnen l pa bon, ou pa mache ladan l, ou pa, ou konnen ou pa konn fimen, ou pa ka vann sigarèt. Ou konnen fo cheve pa bon, ou pa ka vann fo cheve. Ou pa ka fè piblisite pou fo cheve. Lè sa, ou pran pou yon blofè, ou pa konn Bondye tout bon vre. Ou pran pòz n ap sèvi Bondye, men nou pa gen okenn konviksyon. Mwen menm, la conviction des apôtres, je les aime. La conviction de Paul, je l'aime. La conviction de Pierre, je l'aime. Se kòmsa. Nou pa gen konviksyon pou anyen, nou pa gen lafwa soti la rive la. Kan nou rive yon kote, nou kòm dlo, nou pran fòm vaz ki konteni nou an. Nou rive Ayiti, nou se yon tip de kretyen. Kan nou rive Etazini, nou se yon lòt, nou pran fòm vaz ki konteni nou an. Lè nou avèk kretyen, nou konpòte nou kòm kretyen, men lè nou avèk payen, nou pi mal ke payen. Epi aprè sa, nou pral nan syèl. Kris pa gen, Kris se lach li konsidere yo. Pour les lâches, ils n'hériteront point le royaume des cieux. Parce que c'est une lâcheté que d'abandonner sa conviction. Que c'est une lâcheté que d'arriver dans une congrégation, le fait ke w wè tout moun ap fè tenten, ou antre nan fè tenten tou. Ou rive, se yon bann de freda k anndan legliz la, ou menm ou abitye mare tèt ou, mare tèt ou. Ou abitye mete vwal, mete vwal ou, c'est votre conviction. Ou pa kite moun ranse avè w, sa w kwè a, se li w kwè. Pastè entèl mèt charabya sou chèd ou yo pa pwoblèm ou menm ou gen konviksyon ou pa yon dlo ki pran faz vaz ki pran fòm vaz ke w ye a ou gon konviksyon fo cheve pa bon pa mete l pou anyen o mond men kan w rive Ayiti ou se yon do kale ou rad do kale ou chanje tankou tankou aganman sispann bann kretyen aganman Nou pa kapab de moun konvenki kòm Moyiz. Yon Moyiz, lè mwen desann anba paj Moyiz, paske yon pastè san konviksyon, desann ou anba paj Moyiz. Pa pale de Moyiz, paske Moyiz refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Il refusa, il refusa comment les richesses, les trésors de l'Égypte. Il préfère être maltraité avec le peuple de Dieu. E se kon se kòmsa ma philosophie de Moïse mwen m santi sak fè se lèm Ayiti mèl si sa w tande a se lèm Ayiti m santi m byen mwen menm je préfère dans mon pays au lieu des gratte-ciel ou ta di nèg ki pa renmen bon men lakay mwen m gen frijidè men lakay mwen m gen air conditionné mwen gen tout afè m ap mache men frè m kwè m si w vle mwen santi m pi alèz lè w wè m alèz e pa mizè m renmen konsa men m pi alèz paske m nan peyi m m santi m byen. Se konsa l ye pou mwen, m pa konnen l pou ou, ou menm se pa mwen. Men Moyiz te santi l pi alèz, e sa k fè mwen m santi m pi alèz lè m Ayiti. E pa fòt mwen. Ou ta di, men si yon moun nan èkondisyone, gen kouran, gen machin, gaz pa chè, w al kote w vle, e men pou ou ta. Non, se pa fòt mwen. Se lespri de Moyiz ki est en moi. Men mwen divòse d'avèk sa, e sa fè m te divòse d'avèk gozenn. Tout sa w wè k negatif nan moun nan, pa pran l. M divòse d'avèk gozenn nan. E pa gozenn nan non, avèk espri dezobeyisan, engra a, mwen vle dezobeyi, mwen vle divòse d'avèk li pou m pa epouze gozenn nan ak tout fatra k ladan l. Ou menm lè w relijyon, depi e relijye w ye, tout tenten yo fè anndan legliz la, w fè l tou, paske w se yon tentennad ou ye, ou san konviksyon. Moun konsa, Kris pa kab fè w konfye w anyen sot la rive la, paske kon w jwenn yon fawouch w ap lage. Eey, jodi a w pran, e pran w pran. E maten m konn live la pa t ap menm bon, e lespri m pa t menm dispoze. E pa e gwo koze w k ap desann la. Se ti, ki twa katriyèm bagay, mwen sot ba w destinasyon, chanje de destinasyon. Ceux à qui la promesse a été faite n'y sont pas entrés, À cause de leur désobéissance. Men kiyès kan trete ke wi, se yo chanje, yo chanje jwè, yo chanje Moyiz pa Jozye. Yo chanje Moyiz pa Jozye, se Jozye ki te kwè ak Kalèb, yo de ap antre an Kanaan. Eh, si w betize w ap wè si se gozenn sèlman k kwè, w ap betize si w kwè se pa gozenn Bondye ap rale nan wayòm li a, w wè l bwote tout moun nan dezè a, ou ta sezi. Lè a w a di, ah pastè a vin preche esklizivis, si w pa gozenn ou p ap antre, mwen menm ki di w sa. Si w pa gozenn, m pa vle di w fò nan legliz gozenn non, men si w pa yon tip de gozenn, de panse, Nan panse w fò w gon panse gozenn. Le Dieu de Gozen, se li menm ki pou fè w travèse lamè wouj. Fò w gen panse gozenn nan, paske kounye a gozenn gen levanjil de dènye tan l ap preche. Bon, ou pa vin apwoche de levanjil sa, levanjil netwayaj sa, ou pa vle l. Lè w vin sou live la se tchak tchak li pran yon ti bout isit travèse lòt bò, ou p ap janm konn anyen. Ou p ap janm aprann anyen. Ebyen kounye a la n ap fòme yon pèp ki pou tande son twonpèt. Oke? Petèt ou ka degaje w, ou al debouye w nan deyò pou al travay pote ban nou nan Nouvèl Jerizalèm. Nan Nouvèl Jerizalèm, li non, li Apokalips 21, men yo la, tout ekri anba je nou la. Les rois de la terre apporteront, y apporteront leur gloire. Où? Dans la Nouvelle Jérusalem. Afè nan la nan Nouvèl Jerizalèm, p ap gen kote pou met sak chabon, p ap gen kote pou nèg ap vin ti bourik ou vin nan mache nan Jerizalèm. Jerizalèm, Nouvèl Jerizalèm nan p ap gen mache. Nouvèl Jerizalèm p ap gen lamè, se flèv. Lamè pral disparèt, p ap gen sa nan la Nouvèl Jerizalèm. Men pral gen lamè tout lòt kote. Nouvèl Jerizalèm pral vin fè santi di pwason. Se flèv ki pral genyen. Men lamè na na lè nou bezwen sot nou nouvèl Jerizalèm nal peche lòt kote nou nou bagay lè nou antre nou fè sòti men ou menm ou pap met pwent pye w sou betiz ou pap met pwent pye w nan nouvèl Jerizalèm ou nan bwa nan mòn lòt bò Jeremi pou al travay pou t vini epi lè wa de latè epi ap pase w lòd ou di oh e pastè m te ye non non la pa gen afè pastè ankò yon sèl pastè k gen la e Jezikri e se li k bay moun djòb kounya nou te fè twòp frekan sou latè Ta wè bann nèg grat syèl Etazini kounye a pral nan bwa al travay pou frekansite paske yo pat preche levanjil reyèl la. Si yo si yo si yo pa pèdi, men m pa ta renmen yo pèdi. Mwen m ta renmen, mwen se valè moun mwen pa ta renmen pèdi. Pou nou la, pou Bondye drese tab la anfas nou. M renmen sa lè Laza te oblije wè nonm rich la te oblije wè Laza. E abitid Bondye. Gon bann moun nou pa ka mouri mwen di nou sa. Nou pap ka mouri. Bondye oblije kase nen nou. Bondye oblije pran nou pou n pa mouri. Anba Ayiti a gen yon bann nèg ki oblije pa mouri. Gen nan anpil k ap mouri, men gen anpil ki p ap mouri. Bondye ap fè yo fè remò touye yo pou di gad kòman n te malpwòp, nou pa t gen yon vizyon de yon nasyon. Epi ou pral wè moun ki renmen nasyon an, wa nasyon an kounye a pral o chantye. Tout moun pral o chantye. Se pa kita pran yon palè nasyonal plen 4000 moun ki p ap regle anyen, ap pran bidjè yon peyi bay yon bann voryen k p ap travay leve ni lou ni lejè, achte gwo machin ba yo pou y al kraze nan tout mòn, epi kounye a la, epoutan peyi a pa travay 4000 òm. Sa pou n fè tout moun sa yo nan palè nasyonal, sa pou n fè tout moun sa yo nan primati, se ankouraje laparès. Pran nèg yo fè yo travay. E n pral wè wayòm Kris la, tout nèg pral travay, se pa nèg pral touche se chèk zonbi, tout pral, pral, se sa w fè w eli w pral wè, chèk zonbi pral elimine. E yon nonm ki konnen w pral fè manifestasyon ap arete w. E premye sa pou yon nèg fè lò, e ki wa mwen m ba l konsèy, premye sa pou w fè an Ayiti, fè yon gwo prizon pou mete nèg. Pase la justice elève une nation. Tout sak lage Ayiti nan salte sa, paske pa gen jistis, paske pa gen kote pou mare nèg. Yo pral mare yo, met nan prizon. Epi ou wè malere ki te ko tap maltrete yo, epi yo ko timon dè zafè. Amen wi, e yo ko timon dè zafè. Mare yo mete yon kote pou avoir été méchant. Pour avoir encouragé le crime, le meurtre dans votre propre pays, tuer votre propre frère, tuer votre propre famille pour avoir du pouvoir. Pou ki pouvwa de what? Ou pa ta yon bon sitwayen, ou leve pami tout moun, ou viv a tout moun, ou antre ka nenpòt moun, ou bwè kafe avè l, ou antre ka tout moun, fanmi m yo kòman nou ye, tout moun, tout ayisyen son sèl fanmi, poukisa nou pa fè kilt sa a, nou alèz youn a lòt, epi nou menm depi nou fin fè gwo mi nou, nou bare kay nou, sa w tande gwo zam, gwo sesi, depi w wè w bezwen gwo zam, e paske w nan gwo zak. E donk ou nan gwo zak ou bezwen gwo zam. Plis ou wè yon nèg chèf an Ayiti ou wè l gen zam, ou gen anpil nèg ap veye l, ou mèt konnen son nèg son nèg tou nan manch. Paske tout moun nòmal, ou pa konnen w fè moun mal, ou pa pè. Men depi w konnen w antre nan fè mal, touye moun, ou toujou pè. W ap tann kilè pou tiye w, et celui qui tue par l'épée périra par l'épée. Et repentez-vous, si vous ne vous convertissez pas, vous périrez tous. Levanjil. Ayayay, mezanmi, èske m mèt kanpe? M oblije kanpe, si nou vle m kanpe. Paske mwen m pa vle nou fatige avèk mwen, men monchè, mwen gen pou m ban nou. Chita pou nou wè si se pa nou k pral dirije latè, moun k ap tande m yo la. Se pa nou k pral o timon dezafè. Swiv pou nou wè si nou pap o timon dezafè. Men, swiv mwen, se mwen pou nou swiv. Pa vin gaye m mwen menm. Se swiv mwen. Se bagay gaye pay sa yo, m konnen yo deja. Bagay gaye pay pil doktrin, m konn tout deja. M konnen yo deja, m etidye yo lekòl, mwen etidye yo nan liv, kounye a, pa pale m de bagay sa. Kounye a m ap retire, defòmate, retire bagay, epi kite panse w tou nèf pou rantre levanjil orijinal ki falsifye, ki trayi a. Amèn. Ala traka papa. E rete la pou konnen, pou aprann konnen levanjil la, li vin sou yon lòt fòm. Se moun k ap prepare. E se sa k fè, rasanble w nan preparasyon sa a pou al fè valwa sa w pral fè a. Paske aktyèlman la, Bondye gen zanj pou pwoteje w, tande. Li gen zanj pou pwoteje w. Paske mwen m fè 10 an nan mitan yon bann asasen e wè yo wè m. Mwen menm ki di w sa. Gen zanj ki pou pwoteje w. Gen sekirite pou moun ki nan Bondye jodi a. Farin nan pa vin nan menm sak. E m pral di w konsa, pita m pral di w, si w wè apot yo te mouri, se paske yo te fè dè zèrè. Men m a gentan rive sou dosye sa a avè w. Kounye a maten an, mwen fin pale avè w. Ee, moun yo pa vle m ale, men fò m ale. Pa gen lòt moun ki parese k ap vin tande a. Yo konnen zanmi m yo ye, m ka di yo parese. Men lòt k ap vin tande yo, depi yo wè 2000, 2 zèdtan, y ap kouri. Bon, mes chers amis, donk se pataje. Ou pa ka soti la pou pataje live. Pa pataje live la. Pataje, pataje sou tout la liy. E mentenan, e n ap pral swiv, gen moun ki pa ka la paske y al travay, yo sòti, se nòmal, yo pral vin swiv pita. E mwen di nou, kenbe la, paske tan pa nou an rive. Pou nou prepare, ou pa ka antre pou w pa prepare pou w antre nan wayòm sa a. Fòk lespri w, lam, kò prepare. Pral nan Nouvèl Jerizalèm, epi nan Apokalips 21, lòt nèg pral travay nan tè, al travay, pote bagay vini. Epi chèf vin pase w lòd. Tout nèg ki t ap mennen, epi mennen w kote pou travay. W ap touche sou sa w fè. E sa k fè Kris ap vini a baton de fè. Men, li pa yon diktatè non, men w ap jwenn sa w fè. Gen jistis. Gen wayòm, e sa k fè di w, m ta pral pran, kòman rele, 70 semèn Danyèl la avè w, men m poko kapab. Ay bay yo anpil nan men m, men m ta pral pran l pou w wè. Kris pral retabli lajistis sou latè. Kote nèg t ap fè enjistis, parese k ap touche lajan, moun ki pa itil anyen ap gaspiye bidjè nasyonal. Non, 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 non. Ou pa ka gen yon peyi pou twa ka bidjè a, se nan palè nasyonal, kote moun p ap regle anyen. Non. Se enposib. Enposib. Dayè depi jistis fin fèt, epi pa gen nèg k ap vin foure bouch yo nan zafè Ayiti, epi w ranmase zam mete la, enben mete yon kote, m pa di palè a pa al gen zam, pa yon palè l ye, men ti de twa grenn zam, pa nèg p ap ka gen gwo zam. Ou gen gwo zam yo, ou mete yo lòt kote, epi pou lè yon nèg ap pral fè ekspozisyon zam sou Facebook, epi kote l ye a ou pran l. Ayayay! Kote l ye a ou pran l. Ou wè l gen 5 segonn, ou menm ou pran l an 3 segonn. Jistis! E fò w met kanson nan tay yo. Pa abi non! Jistis! Bay chak moun sa yo merite. Epi, sa w tande a, lòt moun ap respekte moun. Men depi w wè nèg la, l ap fè mal, li fè pwogrè. Non, pa gen sa. Debleye, pil bagay, pil nèg, 120, 119 depite, 30 senatè. Ou pa bezwen bagay sa yo. Twòp bagay pou granmesi gaspiyaj. Ta ka pran yon reprezantan de chak depateman, ou pran yon 11 nèg ki, de 11 saj, saj m ap pale w, ou konprann, 11 saj, yo vini yo chita, epi de konseye, pa de opozan, pa de opozan a la nasyon, se pa nèg kòmsi depi yo wè yon wout y al e kraze pou yo kraze l pou yo pa renmen w lan. Ou menm tou se konsa politik. Nèg ki gouvèneman, li menm lè l fè yon bagay, li bezwen fè wè se sa l fè a pou yo ka al vote l. Lòt la menm di, en, en, si m kite yo wè sa la, si m pa boule l, pèp la pral vote entèl wi, m boule l. Bon, men ni. Men kòman nou egoyis, nou ta ka fè opozisyon yon lòt jan. Nou p ap gen tip dopozisyon sa yo. Opozisyon an dwe fèt yon lòt jan. Mesye, gade lè Sè Neyemi ap vin nan live la, mesye. Oh, Sè Neyemi te la deja. Ok, men l mande pataje live la. Donk, pataje l silvouplè. Nou konprann? P ap gen bagay sa. E kote tout moun, w ap fè politik de bon sitwayen, de bon pè de fanmi. Epi nou pa gen vye blan k ap vin anmède nou, mete nou youn anfas lòt. Pa gen bagay sa. Opozisyon an, ok, repentez-vous. Paske blan li menm li fè nou kraze kò nou. Politisyen an, youn renmen lòt. Ou lè w se chèf, ou la pou sèvi, ou konprann? E ou la pou sèvi, men ou pa la pou detwi, ou pa la pou kraze, ou konprann? Ou la pou ede. Se pa kò w ap vin monte sou moun, epi ou vini pou ede, pou tout moun viv an pè. Moun ka gen dlo lakay yo, tout moun gen dlo, tout moun ka, yo p ap ka gen yon sèl kou, men tout moun gen kouran, moun nan ka posede yon ti machin, ou konprann, li ka al soti la, lè pèp ou byen, ou dòmi byen, ou rete kè poze, paske ou santi pèp ou ap viv, ou menm w ap viv, legliz ou ap viv, peyi w ap viv, w ap viv, men pa sèl ou k viv, tout pou mwa, rien pour les autres, se sa k fè w gran. Non, lè w gran, se lè w pran sa k anba, ou monte avè yo. Bon, mes frères, se konsa wi, maten an m te vin fè yon ti pale avèk nou menm k ap prepare a, e rantre nan konbit la avèk tout kò nou. Pou konbit sa, ou se yon pòtè. Men si se sèlman swiv w ap swiv mwen, ou pa gen anyen ou chanje, w ap nan menm, nan menm, nan menm sak la y ap mare w jete w. Paske twòp moun pa bon ki anndan legliz. Twòp moun pa bon ki pa janm vle chanje. Pataje silvouplè. E lèm fin la m pral wè kiyès nan nou k pataje wi. Depi nou pa pataje m tou bloke nou. E pa vre m pap bloke nou paske m konnen fòk gen moun ki negatif. Latè toujou pwodwi des épines et des ronces. Ou konprann? E konsa. Men gade yon valè yon semans Jezi al fè. Jezi montre yon semans, gen yon pati k tonbe nan epin, gen yon pati k tonbe nan wòch, gen yon pati k tonbe nan gran chemen, yon sèl ti pati k tonbe nan bon tè. Bon, men. Epi se sa k la anfas mwen la. M ta swete bon tè ki devan m nan, men gen gran chimen ladan li, gen epin, genyen wòch, epi, sa pou nou fè. E lemonn ki konsa. Nou pa ka chanje l. Donk, c'était un plaisir. À mercredi, si Dieu veut, 10 heures. Et puis, on va continuer et on va continuer dans la prière. Tande les consignes de Dieu, parce que Dieu passe des consignes à son peuple. Ok, surveillez, surveillez Gozen. Mwen gen mesaj wi m pibliye sou WhatsApp deja. Bagay sa yo m pa ka vin, m poko ka nan vin lage yo nan lemond. M kite yo pou WhatsApp. Moun ki kole avè m nan WhatsApp yo, enben, yo jwenn anpil lòt enfòmasyon ke w pa oblije gen la. Se fò w rete enfòme. Hein pastè ou ta dwe ban nou yo non non map baw yo men fòw poze ou poko bon bagay gen yon bann bagay ki poko sot nan tèt ou m pral baw yo pou voye yo nan figim non non fòw netwaye fòw prepare avan donk mezanmi gade yon kòz mwen kontan ala yon bèl koz donk ke Bondye beniw se te yon plezi pou nou te pale e m swete tout ayisyen resezi nou e sispann vyolans lan kèlkeswa nèg la Respekte lavi moun. E pa sa w ap fini mal. Ou konprann? Respekte lavi moun. Respekte sitwayen an. Li gen dwa de pawòl. Li gen dwa pou l di sa k fè l mal ak sa l pa dakò. Ok? Respekte sa. Respekte e respekte lekspresyon imèn pou pa fè moun esklav ou. Paske si pa sa, kon w fin fè moun esklav, ou pral esklav tou. Ou pa yon seri de nèg ki t ap maltrete moun aktyèlman yo nan penitansye, yo nan prizon. Paske yo te konnen yo t ap imilye moun, men kounye a yo tankou des rebus de la société. E ou menm tou, si w pa repanti frè m, gen yon jou w ap nan penitansye wi, e w ap jwenn pou w nan penitansye, ou pase yon 20 tan, 30 tan alèz wi, ou ta sezi sa. Ou ta sezi sa. E se sa k fè n ap tann tab la ranje pou tout moun ki vle ranje, ranje. Ok? Sipòte ministè sa a, ankadre ministè sa a, vin travay nan ministè sa a. Se sa m ankouraje w. Si w vle, fè l. Ou pa vle tou, rete la. Gon jou w ap rele Yogann, paske nan wayòm Kris la pa gen parese. Dieu n'appelle jamais des paresseux. Il appelle des rudes travailleurs, des personnes conséquentes, des personnes capables de dire en avant. Donc, ce sont ces gens-là que nous sommes à la recherche pou fè yon bonm nan mond lan. E pou nou fè bonm lan, se tout moun tèt ansanm. Sispann egoyis, met tèt ansanm. Epi wa wè, ou gen pou w al nan yon anbyans de rejwisans. Men fò w aprann met tèt ansanm. Si w vle sove pou tèt ou, w ap pèdi. Ou pa Jezi di si w moun ki vle sove vi l, y ap pèdi l. Enben moun ki sove vi l akoz de mwen, w ap retwouve l. Enben, qu'il en soit ainsi pour vous. Pour. Pwochèn fwa, m swete fini avèk yon mizik pou ou. Epi, m swete ke ou bon, m te swete ou te satisfè. M te swete ke ou te jwenn yon bagay pou nanm ou. E m swete apre ou fin sot nan live sa, ou pa menm moun nan ankò. Ok, pataje wi silvouplè. Premye devwa, dayè si w pa ta ko pataje, ou pa menm bezwen pataje ankò, paske lontan m ap di w fò w pataje. Ebyen pataje, repataje, sèlman nou pral depataje, ebyen nou di w bonjou, bòn joune, bon samdi, bon wikenn, bon dimanch, bòn adorasyon. Bye bye, à la prochaine. Merci.